Ok. An dirèk, ok. An ap fè lòt bagay. Gade sa la bon. Anyen kèk moun ankò k ap pran. Ou anlè? Kijan nou ye? Kijan nou ye? Kijan nou ye? Pataje, pataje, moute. Se toujou zanmi w. Jodi a la, bagay la pral bèl, bèl sijè. Menm si nou wè. Bonjou, bonswa tout moun, si w apèn branche. N ap di w bonjou, si l lajounen pou ou, n ap di w bonjou, si l lannuit pou ou, n ap di w bonswa. Sa depan kote, a ki lè w ap resevwa emisyon sa lakay ou. Se toujou zanmi w, sèvitè w Lopez Richardson, ki toujou chak dimanch ki kase randevou avè w pou yon ti koze, ann pale antre nou. Jodi an li pa sou paj Ann Pale Antre Nou, li sou paj Lopez Richardson. Nou pwal debat anpil sijè. Yè nou te kòmanse yon sijè nou pat gentan fin debat. Sijè a se kisa li ye? Sipòte m m ap sipòte w. Kisa w konprann de sa sipòte m m ap sipòte w? Nou konnen sa pa fasil pou Ayisyen, Ayisyen sipòte moun. Le mot support nou pa genyen l nan ajanda nou. Sa k rele sipòte moun nan. Nou pa genyen l, nou toujou make sure ke nou sipòte moun nan sans negatif, nou pa sipòte moun nan sans pozitif la. Nou toujou make sure ke pou nou sipòte moun, nou sipòte moun, se vre, m dakò nou sipòte moun, men nan ki sans ou sipòte moun nan? Èske w sipòte l nan sans pozitif? Èske w sipòte l nan sans negatif? M plis kwè ke nou, les Haïtiens, nou sipòte moun nan nan sans negatif ke nan pozitivite. Kisa m vle di pa la? Si m se jèn, m vini ak yon pwojè nan yon zòn an pwovens. M vini ak yon pwojè nan yon zòn an pwovens, ou pa ban m lebwa pou pwojè a pase, pou l itil kominote a. Ou pa ban m lebwa. Men ou pito ban m yon lòt lebwa ke detwi lavi m, detwi pwojè a tankou pou m pase. Se la. Se nan sans sa a ke nou di, Ayisyen, sipòte moun, men yo pa sipòte sa ki bon. Pafwa gen sa k sipòte sa ki bon, lè yo sipòte sa ki bon, nou sipòte l mal. Kòman m di n sipòte l mal? M gen yon paj Facebook, ou gen yon paj Facebook, m gen yon chanèl YouTube, ou gen yon chanèl YouTube, ou mande m pou m abòne avè w, just m abòne avè w. Men koulye a lè m mande w pou w abòne avè m, ou pa abòne avè m, ou jije ke se anpil pwoblèm, ou jije ke se moun sa m pral fè si w abòne avè m. Non. Si w abòne avè m, lè sa a, ou ede chanèl mwen grandi, men ou ede m grandi, m ede w grandi. Hein, ou ede m grandi, mwen ede w grandi. Se sa ak le mo sipòte. Bon, se la nou pral debat. Anvan nou debat, nou toujou pran yon ti leswen gade kijan lòt konpatriyòt nou yo ap viv nan lòt kominote a lechèl entènasyonal, kijan kominote nou an ki Brezil, kijan l ye, kominote nou an ki Chili, kijan l ye. Ebyen nou konnen pou moun y ap kòmanse ak kominote nou an ki Brezil, n ap salye tout moun ki Brezil, konpatriyòt nou yo, sa bon ti jan pa pli mal pou yo o nivo. Men se sa pou moun ki Brezil yo, se kowonaviris lan k ap fè ravaj pou yo, men n ap di yo bon kouraj, bon konba, tande mete tout sa Konsey lasante nan peyi Brezil ap di pou nou ka pwoteje tèt nou. Ann rive, m ap salye tout konpatriyòt mwen yo ki di kote de Chili. Zanmi Chili m yo, avanyè m t ap gade ki t ap fè yon manifestasyon. Nou ka manifeste, m dakò. Men gon fason pou sipòte. Lè w al manifeste, w al fè bri, w al fè dezòd, li pa bon, yo p ap tande w. Dayè, yo p ap tande sa w pral di a. E anpil moun ki t ap manifeste pou retounen lakay. Retounen lakay, ou pral fè kisa? Ou menm ki Chili ou bezwen mande avyon, m bezwen tounen lakay, ou retounen lakay, ou pral fè kisa? Lakay pa bon. Ann fon ti, m ap tou kanpe la, ann fon ti dyalòg la. Ou bezwen tounen lakay, ou pral fè kisa? Tounen lakay pou al fè kisa? Lakay pa bon. Ou te kite lakay pou afè ki pa bon. Koulye a ou pral mande ou al fè manifestasyon nan lòt peyi moun yo, ou bezwen avyon pou tounen, yo leta yo pa tande w, men pou al fè kisa? Chili pa bon, Chili pa bon, sèt ou pa ka travay men gon kote Chili itil ou. Chili itil ou. M pral di w ki kote Chili itil ou. Ou konnen si w te Ayiti, èske ou panse w t ap, ou panse w t ap la deja? Met sa nan tèt ou, èske m t ap la deja? Non, si w te Ayiti ou gen dwa pa t la deja. M pa konnen w, kisa w t ap fè. Men, to ensekirite Ayiti a, li moute wo, li pa epanye pèsonn. To ensekirite a, li pa epanye pèsonn. Èske ou menm, ou t ap la? Ann di, w ap mande pou w retounen lakay. Bon, m pa gen pwoblèm avè w. Retounen lakay, èske w pa jwenn travay? 1. Dezyèmman, èske w pa jwenn elektrisite? 2. Èske w pa jwenn tout bezwen ke w ap al jwenn yo? 1, ou pa jwenn, èske w ap jwenn lasante? Ou pa jwenn li. Si w pa jwenn yo, di m, si w pa jwenn yo, si w pa jwenn tout sèvis de baz yo, mèt tounen tounen lakay. Se lakay ou w ap tounen, tounen tounen lakay ou. Si w pa jwenn tout sèvis de baz yo, tounen lakay ou. Bon, se lakay ou w ap tounen kanmenm. M pa ka di w pa tounen lakay. Depi w make sure ke w ap jwenn tout sèvis de baz yo, tounen lakay. M pa di sa, tounen lakay ou. Se lakay ou w ap tounen. Men, si w met nan tèt ou Ayiti ap pi bon ke kote w ye a, monchè, chers amis, détrompez-vous. Ayiti p ap pi bon kote w ye Chili an. Sa k fè w pa travay? Nou, Ayisyen nou gon pwoblèm, nou pa konn kijan n chache travay. Èske w konnen ou pa al chache travay nan zòn ki pa gen travay? Non, ou p ap jwenn anpil. Poukisa w pa mande ki zòn ou konnen ki k ap bay travay nan zòn endistri? Gen de zòn ou ale rapid yo bezwen moun wi. Tout tan tande Ayisyen di m fè 10 moun nan di l fè 2 zan, l fè 3 zan Chili, li p ap travay. Non. Li pa make sure ke ki jan pou l mande yon moun ki mezanmi èske kote ya, kote w ya èske jwenn travay, ou mache w ap jwenn kanmenm. Kit sa bon, kit sa pa bon, w ap jwenn travay. W ap jwenn travay. Gen yon pakèt nan yo tou se parese yo ye, yo k al Chili. Se yon pakèt nan yo se yon pakèt parese ki Chili, yon pakèt nèg k ap kale kò k ap ki moute Chili k ap kale wès. Hein, ki moute Chili, ki rive Chili k ap kale wès. Se wès yo y ap kale. Nèg la pa chache anyen pou l fè, l ap kale wès, yon pakèt jèn fi k rive Chili, l ap kale wès, li pito ap chache pasi, l al jwenn yon jenn gason la ki, li pito ap chache pou nèg la okipe l, men l pa al chache. Men kon 4 la mare 3, nèg la lage yon pitit nan wèl li, nèg la mache, ba yo vin chabann e las mare 14 nan men l, li vin kou l ap chache travay, li di m p ap ka jwenn travay non. O depa, èske m te pran vi m oserye? Èske m te di, men poukisa m kite peyi m lè m kite peyi m? Lè w aprann sa, lè w se jèn ou kite peyi w, kite peyi w ak objektif. M kite peyi m pou pa bon, m pa pral pase fè menm rizib m te konn ap fè yo. M gen yon chans m vin nan yon peyi m ka jwenn travay yon ti jan pi fasil. Ou rive Chili w al ranse, chita, bwè kleren, fimen, hein, ou jwenn yon pakèt chilyen paranoid ki deja nan peyi l, deja ou al ou mete ansanm avè l, w al fimen, bwè sesi. M pa di w pa bwè ti gwòg, ou ka pran ti plezi w, wikenn ka rive, ou ka pran ti plezi w, men kijan w pral pran plezi a? Humm plezi a kijan w pral pran plezi a eske plezi m pral pran an li pap detwi eske plezi w pral pran li pap detwi kò a pran yon plezi ki kap itil kò a ya m te tous m pap rete anpil sou ti parantèz la m te just fè parantèz m te wè anpil gwoup ayisyen k tap manifeste yo bezwen tounen lakay tounen lakay kisa w pral fè lakay aktyèlman ou konn konbyen mwa k lakay gen k pa gen pa gen kouran depi w gen 2 zan chili ou gen 3 zan chili eske w janm wè sa k rele blakawout la. Pale avè m. Di m si w janm wè ke sa ou janm rele blakawout la. Non m pa kwè w janm wè sa k rele blakawout depi w te Chili. Hein? Eske w janm wè ke sa k te rele blakawout? Non w pa janm wè sa k te rele blakawout. Alòske lakay w n ap pase sou yon mwa san blakawout, san kouran, san elektrisite. Ou pa ou pral gen ou p ap ka adapte w ankò. Sistèm lan gentan bliye sistèm Ayiti an. Pero ou pral di moun yo ap imilye w, non yo pap imilye w, paske sistèm nan ou kitan bliye l. Mwen m pa gen rezon pou moun ap manifeste pou tounen Ayiti non. Mwen m di w moun m ap tounen Ayiti, m pral fè vakans Ayiti. Men m pa pral tounen la ankò pou m pa non. Chili pa bon, men li pi bon ke lakay. Sendomeng pa bon, Sendomeng pi bon ke lakay. Brezil pa bon, Brezil pi bon ke lakay. Gen des infrastructures ke m ap jwenn. Si m gen yon pwoblèm aktyèlman la, men lakay ka tande m. Si m gen yon pwoblèm, m malad, y ap kitan jwenn yon lopital Chili pou yo pote m sekou. Y ap gentan fè yon nimewo emèjennsi la klip klip, anbilans m ap gentan vini. M gen anpil sipò ke m ap jwenn men lakay èske m ap jwenn yo. Kout kit sa pa bon, kit sa pa bon, men m ka jwenn yon kote m fè, m ka jwenn yon kote m mete yon jou travay, y ap ban m yon jou travay. Men èske lakay m ka jwenn yon jou travay? Ou te lakay ou kite bon bezwen tounen sa w tou fè la a. Poukisa? Hein? Esplike m pwosesis sa a, chers amis e zanmi m yo ki ka swiv emisyon Ann Pale Antre Nou. Jodi a pwoblèm teknik fè nou pa ka live sou paj la, nou live sou paj sa a. Esplike m fenomèn sa a, ou te kite lakay pou pa bon, koulè w vle retounen lakay. Èske se bon lakay vin bon? Ann ale. Ann fè egzèsis ansanm. Èske se bon lakay vin bon? Si lakay vin bon, pa gen pwoblèm. Si lakay vin gen travay, vin gen, vin gen. M vin gen sekirite, m gen sekirite, gen sekirite, genyen, m gen loj sosyo, m gen tout bezwen sosyo, a m ka jwenn yon ti travay mwen alèz, m pa gen pwoblèm avè w pou w tounen lakay. Humm m pa gen pwoblèm pou m tounen lakay, ok, m pa gen pwoblèm pou w tounen lakay. Si w tounen lakay. Si w tounen lakay, wi, si w tounen lakay bèl, m tounen lakay, m pral travay. M ap, mwen menm m di sa, m ap tounen lakay, m pral kontribiye nan devlopman lakay. Hein, m pral kontribiye nan devlopman lakay. Men m pa pral kontribiye nan mizè sa. M pa pral tounen la m al pase mizè lakay, non. Tounen lakay koulye a tout sa w vle tounen mizè w pral pase. Se mizè w pral pase. Ou pral ogmante pwoblèm fanmi w plis. Fanmi w te retire w, yo te mwayen kole pyeste pou yo retire w Ayiti, koulè w bezwen tounen Ayiti, sa w pral fè? Di m sa w pral fè? Chache adapte w a sistèm kote w ye a. Gon pakèt Ayisyen k ap viv nan yon peyi, Chili, yo gen 3 zan Chili, yo pa konn, yo pa chache al aprann yon espanyòl. Sa w di m la? Ou pa chache adapte a sistèm nan, kijan w pral fè viv nan sistèm nan? Òl se yon sistèm ke nou menm nou pa konn sistèm nan, se adapte w ap adapte w nan klima a. Gon pakèt klima se adapte pou w adapte w a klima a. Ou konprann? Adapte pou w adapte w. Se adapte pou w adapte w a sistèm nan. Ou pa chache adapte w a sistèm nan, kijan w pral fè viv? Kijan w pral fè viv? Ou pap ka viv. 1, ou gon pwoblèm ki ba w, ki se lang lan, ou pa chache met lang lan sou ou, ou pa chache omwen kijan pou fè pou viv. E pa vre? W ap di, mezanmi, ou konnen Chili pa bon, m pa ka jwenn travay. Non, se pa kote w ye a k pa bon. Se ou pèsonèlman ki pa bon ak pwòp tèt pa w. Se ou pèsonèlman ki pa bon a pwòp tèt pa w. Se ou pèsonèlman ki pa bon ak pwòp tèt pa w. Non. Sa pa di, se pa sistèm nan ki pa gen, gen travay Chili. Dayè Chili se yon peyi ki an vwa de devlopman. Si Chili pa t an vwa de devlopman, li pa t ap gen kapasite pou l kenbe tout flewo moun sa yo. Yes. E nou gen yon bagay lakay nou tou, nou tèlman egoyis, nou tèlman pa sipòte moun. Nou pa bay lòt la sipò, lè w ap travay yon kote, yo bezwen moun, ou wè yo di w, e entèl m bezwen de twa moun pou travay la wi, ou pa prale lòt la vini. Poukisa w pa pral, yo va di a lòt la pa vin pran plas ou. Se pwoblèm sa nou gen, nou gen yon pwoblèm degoyis. M pa kont, gen de fason manifeste. Peyi pa pou ou, m tap ka swiv, m tap swiv live la, m toujou swiv tout sa kap, mwen m son moun ki trè ap swiv tout sa kap pase nan kominote ayisyèn yo patou atravè le mond, sitou si kote ki gen yon fòt kominote ayisyèn kap viv, ayisyen ayisyèn kap viv, m toujou swiv sa la. M swiv, map swiv manifestasyon an, nou manifeste mal, e pa lakay nou nou ye, pa bliye ou pa lakay ou, lè w pa lakay ou gon jan pou fè sa k rele manifestasyon. Non. Gon fason ou ka fè l. Premyeman, 1, ou fè yon delega. Dayè nou gon pwoblèm lidèchip. Nou gon pwoblèm lidèchip k ap kale nou. Ou pa vle ba lòt la lide sou ou pou l pa x, y. Non. Ba l fon, fon, fon kominote de 2, yon kominote reprezantan de 2 moun k ap vini, k ap al diskite avèk reprezantan legal Ayiti gen an. Di bon, kijan w ka fè nou gen yon kominote ayisyèn k ap soufri, kijan w ka fè l? Mwen menm si m te reprezantan, si m te youn nan tèt de pon ayisyen k ap viv Chili, se pa konsa m t ap fè l. M pa t ap janm vin al mande retou lakay mwen. Ou konn sa m t ap fè? M t ap al mache nan pli, nan anpil kote m konnen ki gen antrepriz, ki gen gwo antrepriz yo. M t ap reprezante tèt mwen tankou se yon òganizasyon, m t ap bay tèt m t ap bay òganizasyon, m chache konnen antrepriz. Ou konn sa m t ap al mande? M ta pral mande ke eske silvouplè yo pa ka pran 2 grenn moun travay mwen oswa yo pran yon grenn moun tande pou mwen. Se fason sa m ta pral akonpanye yo. M pa ta pral janm al akonpanye yo nan sans pou yo vin mande retounen lakay. Lakay pa bon mes chers amis. Pa mande, lakay pa bon. Non. Lakay pa bon. Jounen koulye a lakay pa bon. Si w vle tounen lakay, tann lè lakay bon pou tounen. Lakay pa bon koulye a. Si w genyen ti sa w genyen pito w ta voye pou lakay, travay pou voye pou lakay. Lakay pa bon. Mwen m pa nan diskisyon moun nan ki di moun chili pa dyaspora, m pa, se pa m pa nan diskisyon moun ki pa dyaspora. Dayè, nou pa la nan diskisyon. Nou nan diskisyon nou kite lakay pou lavi pa bon, nou pa ka nan diskisyon de dyaspora. Ok zanmi m? Pase, kit li te dyaspora, kit yo pa dyaspora, se lavi li ap chache. Si yo tounen lakay koulye a li pap bon pou mwen, li pap bon pou nou, e li pap bon pou sosyete ayisyèn nan tou. E li pap bon pou chak gen grenn, chaken de fanmi yo. Pase, aktyèlman, to ensekirite a ki Ayiti, k ap vale teren Ayiti a, li pa epanye pèsòn. Lontan, se moun yo, ki moun yo te konn sible? Se moun ki gen nan men. Koulye a, kenn ti malere k ap vann pistach, yo pa epanye l. Imajine w yon gwoup moun ki Chili, ki di m w al vin tounen lakay. W ap mande fè manifestasyon, w bezwen avyon. Deja gen yon ekip moun ki te fè erè, ki te tounen lakay. Imajine yon jenn gason ki te tounen lakay sa l te fè, ou pa wè se mouri l te mouri anba yon ponp dikini? Se mouri l te mouri, se lanmò l t al jwenn alòske l te Chili byen pwòp. Li te Chili byen pwòp. Menm jan sa ye, jan sa ye, l ap fè degouden, l ap fè yon ti bagay kanmenm, l ap fè yon ti tchotcho. Jan mwen, jan nou renmen di l an kreyòl, l ap fè yon ti tchotcho. Ou konprann? Men, se pa mwen, se pa tounen lakay la mwen m wè. Se pa tounen lakay la mwen wè ki enpòtan. Mwen m pa nan tounen lakay. Si yon moun di mwen pou m tounen, m pa ladan l. Si gon nèg, si gon reprezantan legal, nèg ki di yo se reprezantan ayisyen ki Chili yo, si nou ap rankontre nan demach sa, fè avyon pou jenn ayisyen tounen, mesye nou mechan. Nou mechan anpil. Mwen menm demach, m t ap di m ap tou redi sa ankò, demach pou nou ta fè, se ede yo jwenn yon ti travay. Li pa ka peye kay, an nou 5 met ansanm, nou fè yon ti kotizasyon pou yo, an di nou fè yon kotizasyon pou yo, pou nou di ok, kiyès ki pa ka peye kay la? Ban m, ban m, ban m peye yon kay pou yo sa. Ban m ka peye yon kay, m ka peye yon kay 200 mil peso pou yo, pase Chili, la 1000 peso, lajan chili a pa konte pa 1, li kòmanse pa 1000. An n peye yon kay 200 mil peso pou yo, ban m peye yon kay 300 mil peso pou yo. Vous voyez là, ou ede sosyete a grandi, ou ba l lebwa pou l grandi, men ou pa al chache konn pou l tounen lakay. Lè l tounen lakay, se ou l pral anmède, hein. Se ou l pral anmède. Apre se telefòn ou l pral sone. Ou entè grrr, ou konnen m p ap travay, ba yo pa bon non, fon transfè voye pou mwen. Se ou l pral nwi. Pase lè sa ou pral di, ah, ou pral rele sou li, ou pral pran bal. Non, paske ou pa t prevwa sa k ap rive a. Mwen, m wè sa k ap vini an, pase sa k fè m pa vle w tounen, paske li pral nwi. Li pral nwizib. Imajine, imaginez-vous, si m gen yon zanmi m ki t ap viv Chili. Koulè li di m, Li Ayiti, Ayiti pa bon. M konn ki jan sitiyasyon an ye. Kou kèk kout m oblije voye yon ti dola, yon 20 dola ba li. Men m pa t bezwen riske la, men si te Chili, m pa pral voye 2 gouden, m pa pral voye 10 dola ba li. Paske m konnen li gen kapasite pou l fè 2 gouden an. Poukisa la a? Ann ede yo pito, ann ba yo lebra, ann sipòte sa k pa ka kote fòt Chili. M di w, ann sipòte sa k pa kapab yo pou sosye kominote nou an k ap soufri. Se kominote nou an ki pi vilnerab Chili wi. Se kominote ayisyèn nan ki pi vilnerab Chili. Bon, ban m di w yon anekdòt. Gen yon bagay AFPP. Pou 1 ki nan plan vital pou moun nan fè pou nan plan pwosesis. Ou konnen nou tèlman mal moun nan pa kapab nou pran kòb nan men lòt yo pou nou ede l. Ou konnen moun nan pa kapab, ou pran kòb nan men l, ou pran 10,000 peso, ou pran 20,000 peso, ou pran 30,000 peso, ou pran 40,000 peso, ou pran 50,000 peso nan men l pandan pou ede l. Ò, si w te kenbe men l, ou di bon ou pa kapab vwala m ap ede w grandi. M ap ede w, bon m ede w. Ede moun nan nou pa gen kapasite sa pote. Si ou pito ede l chache avyon pou l kite Chili olye ke w ede l viv Chili pou di monchè ou konn sa k pase gade non. Ki pwoblèm ou genyen? Ki pwoblèm ou genyen ou pa ka travay? Monchè e monchè men bon m ap mande yon zanmi m gen nan empresa nan empresa bon m mande yon zanmi m ki gen nan kote la si y ap pran moun monchè w a chache men. Hey! Tounen lakay pa bon. Moun ki lakay ap mande pou kite lakay, ou menm ki pa lakay w ap mande pou rantre lakay. Sa k pase? Sa k anndan, sa k Ayiti ap bezwen kite, ou menm ki kote yon ti kote w ap bezwen rantre. Sa w pral fè? Se pa di m di, mwen m pral Ayiti, m pral sipòte, m pral Ayiti, m pral fè yon vakans, m pral fè yon rechèch, m pral fè yon sipò ke, men se pa rete m di m pral rete m pral viv lakay. M gen fanmi m Ayiti. Menm ti sa k ret Ayiti yo, mwen m konsidere yo te kon dè zewo. Se paske yo poko, paran yo poko gen mwayen pou yo ba yo kòb pou yo fè, pou yo travèse, osinon kowonaviris lan k bloke. Se kowonaviris lan k fè yon pakèt ti jèn poko kite Ayiti. Yeah! Ou wè sa k pase Ayiti? Ti jèn nou yo oblije lage kò yo nan tout lè detay pou yo souviv, alòske ou menm ou yon kote, Ou ale, ou jwenn tout, ou jwenn tou lè, tout, gen tout estrikti yo toujou la, sof sa se ou menm ki manke, ou manke, ou manke yon ti jan parese, gen yon pakèt jenn gason m konnen ki gen enpòtan, ki pou ta leve al chache travay. Ou ta di nèg la, monchè sa k pase menn, yo pa vle pran non travay, an yon ti biznis ou fè non menn. E gade la menn, e èske ou p ap vann yon ti dlo, ou pa ta jwenn yon ti dlo pou ta vann menn, kreye yon ti bagay ou fè menn, jwenn yon ti aktivite, yon ti mouvman pou fè. Mwen menm, m pral vann dlo, mwen menm, m pral kanpe nan lari a pou moun ap ri m. Non, se pa moun yo pral ri w brother, ou pa lakay ou brother. Brother, tout sa w fè pou rantre kòb menn, li pa dezonè menn. Ou ta di moun nan menn, yo, moun kote la menn, al chache travay nan tèl zòn nan menn, mwen menm fredi a m pap, non brother. Men, reyisit pa vin jwenn ou. Reyisit pa janm chita pou vin pou reyisi nan vi w. Si w chita w pap janm reyisi. Se travay pou travay, ale chache reyisit lan brother. Tout moun wè k ap fè siksè menn, yo chache siksè a. Se pa siksè a k vin jwenn yo. Siksè pa vin jwenn ou menn, ou chache al jwenn siksè la menn. Si w pa travay ou pa ka fè siksè. Si w pa travay ou pa ka fè siksè, se chache pou chache pou al jwenn siksè a. Pandan se tan si w chita la, ou p ap jwenn siksè a. Si w chita ou dòmi ou p ap janm ka jwenn travay. Ou p ap janm ka jwenn travay. Se m al chache, m jwenn. Lè re, e pou mwen menm echèk, echèk pa egziste pou mwen. Nou di sa, echèk lan, m sèvi avè l kòm yon katalizè. Ou menm ki t al chache yon travay yon premye fwa ou pa jwenn, ou al chache yon travay yon dezyèm fwa ou pa jwenn, bouke chache, chache. Pero, chak lè w al chache, di, bon, kisa m manke m pa ka jwenn nan? Sa k pase m pa ka jwenn? Poze tèt ou yon kesyon, reflechi pou di, hey, ben m te tonbe la, men sa k koz m tonbe? Sa k fè la m pran yon echèk ke m pa ka reyisi? Ann chache, ann chache konnen ki koz echèk yo. Humm m te pran echèk la wi sak fè m te poukisa la la m te tonbe la wi sak pase m fon revi m fon revi m revize kaye a m di ee ok ah ok ok men sak pase men sak pase kote m te pran l bon m eseye a amelyore sa wap rive brother wap jwenn travay man wal chache yon premye antre yon premye antrepriz ou wè w pa jwenn yo di ee koute non mesye yo di w bon ok m ap bezwen ok ou te bezwen tèl papye m pa gen tèl papye 1. M di ok, ou te bezwen tèl papye? M ok, m chache genyen, m al chache, m al nan lòt travay, m di m pa, pandan m ap fè lòt papye a, m pa chita non, m al nan lòt travay. W ale w al jwenn, w ap jwenn yon lòt travay, w al chache, ou jwenn, w ap jwenn youn ki pran, w ap jwenn youn nan finalman ki pran w san papye. San papye. San papye, l ap gen, w ap jwenn finalman, w ap jwenn paske ou gen devouman. Lè w gen devouman ou gen ou anvi fò yo sa k rele devouman detèminasyon brother Pou w viv. Menm Bondye ap wè w men, menm lòt moun ap di, ah, piti sa a men, chak maten l leve l al chache travay men, se jwenn li pa ka, ban m fè ede l non men, m ap chache nan travay, ban m mande yon moun piti sa a, fò m ta chache yon kote pou m met piti sa a kanmenm. Ou pa janm wè sa? Si w chita ou pa janm chache, moun nan di, ah, yon vye parese misye ye, tankou misye al chache travay, li pito ap plenyen, vin mande m 2 gouden, vin mande m 10,000 peso, mande m 100,000 peso. Ou pa t bezwen, ou pa t bezwen rive la. Ou pa t bezwen nan rive jiske la. Paske gon travay ke ou menm pozelman pou fè. Poukisa gon Bondye di, mande wa jwenn, fwape al ouvè pòt la pou ou. Se pa di kote ou chita Chili, ou gen 1 an, 2 zan w al Chili, oh, m pa janm travay, fredi, m pa janm fè anyen. Hey, bay moun do. Si w se yon fanm bay moun do de tap, man. Hey, si w se yon gason menn, rele sou tèt ou. Di sa k pase. Ou jenn gason plen pòtan, ou gen tout son sou ou menn w ap vin travay. Kòman ou pa ka jwenn travay la? Sa k pase? Yo sof ou menm. Tout moun ap travay sof ou menm ki pa ka travay. Se sof ou menm kle travay ou ble. Yo fèmen kle travay pou ou. Sa k pase? Ou se yon jenn fanm, e pou tout ou jenn fanm ou yo fèmen kle travay la pou ou tou. Olye w chita w ap ranse, al bay tripotay, pa di pa bò, chache travay men. Chache! Ou menm jenn fanm gen anpil ti bagay ou ka fè pandan w Chili. Ou ka fè biznis men. Ou se fi ou ka plis fè biznis. Ou ka fè yon ti biznis. Ou ka chache, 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 w ap jwenn yon bagay ou fè. Gen anpil bagay ou ka fè, ou ka al achte sa lavil, ou vann li avèk ay ou chache. Ay, gade entèl m vann ou sa pou 10,000 peso. Gade non, w a ban mwen chak 15 jou, paske Chili peye chak 15 jou, l peye chak mwa. Sistèm Chili an se pa kenzèn, pa mwa l peye. Gade non, m ap vann ou sa la a, e w a peye m li chak kenzèn. Ti kòb kenzèn nan. Si w ta achte l 10 peso, ou vann li yon 11 peso. W ap byen fè anpil, ou vann li 11 peso paske fò w manje, fò w fè ti kòb bis lan tou. Ou sispann w ap plenyen, sispann plenyen, sispann di Chili pa bon. Sispann di Chili pa gen travay, sispann di sa, sispann repete sotiz sa yo. Wi mwen se si m lakay mwen m ap pi byen lakay. Wi m ap pi bon lakay men pa bon. Kan m ap pi bon, wi m ap pi alèz, m p ap peye bil, ou p ap peye sesi, ou p ap peye sela. M dakò. Men, èske Chili ou ye a, li pa pi bon ke lakay? Ou deyò, tout moun gen espwa sou ou wi. Ou konn konbyen moun k ap swiv ou? Ou konn konbyen zye yo gen k Ayiti k ap gade w? Ou konn konbyen moun ki met espwa yo sou ou pandansetan ou pa vle al travay? Si w te konnen konbyen grenn ti Ayisyen ki Ayiti k ap swiv ou, ki ta bezwen nan plas ou, ou t ap bay boul lòd etap. Ou pa t ap al mande avyon pou tounen lakay. Ou pa t ap al chita, chita pale anpil, ou t ap al chache. La motivasyon nou pa gen mo, fò n motive. Motive tèt ou. Se pa chita bay blag. Mwen menm, M te konn leve 5 è di maten. M konn leve 5 è di maten. 5 è di maten. M ap fè 2 zè de tan. Si m pran tren, m ap fè inè de tan 45 minit nan tren. Si m pran bis, m ap pase 2 zè de tan nan bis ale retou. Hey brother. M pa t dekouraje men. Lavi a pa mande pou dekouraje. Lavi pa mande pou dekouraje lavi. Lavi pa mande pou chita. Lavi a sou fight, fò ap fight man. Sipòte man. Lavi a mande se sa man, pou ap chache. Lè m toujou di nou sa, reyisit la pap vin jwenn ou. Se travay, chache konn kote ki gen reyisit la man. Mande pa pè desepsyon man. Ou al yon kote man, yo fè w de di, ey m pa bezwen moun non, m pa konn non, di a, padon m pa bezwen moun. Ale la mande, di ey, entèl, ou pa vle ki m ka ayisyen man. Wow, depi w konn pale espanyòl di brother, di ey entèl silvouplè ou pa konn kote y ap jwenn moun. Hey wap jwenn moun ki ede w rive la di e ou gen bon blan la di souple eskize m wi disculpa e ou pa konn kote yap pran moun nan travay m bezwen travay kot sa ou pa ka fè la men ou ka fè pito tou pou detwi pou pa sipòte moun mal ou ka chita detwi yon moun ak lang ou ou ka chita ap detwi yon moun ak lang ou men ou pa ka ou pa ka fè sa pou tèt pa w men ou ka chita ap moutre ta fè nan tout lajounen men ou pa ka fè sa ou di e tèl wal kote la di souple ou pa konn kote yap pran moun e ou menm la ou pral travay wi kote w la pap pran moun e ou menm la ou pral travay kot sa ou pa ka fè ou pito al mande avyon fè manifestasyon mande avyon pou vin lakay. Sa k gen lakay? Sa k gen lakay? Lakay pa bon men. Hey, sa k gen lakay? Lakay, sa k gen lakay? Di m, èske m ta renmen pou chagren pou di m ou anvi tounen lakay? Kisa, a ki objektif ou pral tounen? Èske ou pral tounen lakay pou enve, kòm yon envestisè? M ta renmen chak grenn moun ki anba live la met nan di sa map tounen lakay et antanke envestisè m pap tounen lakay etanke pou m al vin repase menm mizè a non di ti tèt ou sa di map tounen lakay etanke envestisè m pap tounen lakay etanke moun mizerab etanke m pral vin pase mizè non. Se sa wi m vle pou di pou tounen lakay. Di map tounen lakay antanke envestisè, m pap tounen lakay. Etanke m pral fin pase mizè. Non! Ou tounen lakay kounye a la. Mizè w pral pase. Dayè, gon bagay pi gwo erè w fè, ou pa aprann yon metye. Ou nan peyi moun ou pa aprann yon metye. Erè sa w fè pa fè l. Ou menm ki fè erè sa. Mwen menm m ap tounen lakay, mwen m toujou di sa, m ap redi sa, di mwen menm m ap tounen lakay tanke envestisè. Di sa, m ap tounen lakay tanke envestisè, m p ap tounen lakay tankou jan m wè moun y ap fè l, tankou moun fou, y ap fè l tankou pou mwen menm tankou moun fou pou m ap mande avyon. A, m pral mande yon avyon la, e gouvènman an pa tande m, gouvènman an pa vle ban m avyon, gouvènman an pa tande m, yo pa. Non! Lòt peyi ou wè k voye avyon vin pran resòtisan yo an, yo pi bon pase Ayiti wi. Venezuela wè gen kriz li pi bon ke Ayiti wi. Sendomeng pi bon ke nou wi. Hein? Perou tout tan tande yo di Perouvyen yo vin Chili. Tout tande w tande Perouvyen yo vin Chili. Chili, yo vin Chili. Perou pi bon ke lakay wi. Yes! Perou ki pi bon ke lakay. Perou pi bon ke lakay zanmi m met sa nan tèt ou Perou pi bon ke lakay ou. Sa lakay genyen? An imajine ok lakay genyen. Lakay te bon m kite lakay. Wi bon ou pale avè m. Bon tout zanmi k ap tande lakay te bon kite lakay koulè w bezwen tounen lakay sa w pral fè? Ou wè w se yon moun fou. Ou fou! Eskize m si m di w fou, paske tout pa gen moun ki fou nou gon twoub mantal, oswa nou pa reflechi byen. Yes, osinon ou pa reflechi byen. Ou konn konbyen kòb ou depanse pou kite Ayiti, ou menm kote w ye a? Ou depanse anpil pou kite Ayiti, poukisa w bezwen tounen Ayiti, sa w pral fè? Mwen menm tou di sa, m ap tounen lakay antanke envestisè, m p ap tounen lakay tankou m wè moun fou, m ap tounen, m ap tounen lakay, non, papa, m pa fè erè sa non. Kote m ye a, m p ap di m ap mouri la non, men m ap rete toujou. Kote m ye a pi bon toujou ke lakay. Di sa, kote m ye a pi bon toujou. Rele yon zanmi w, gade, tag li nan sans la, di konsa, gade, m ap ret kote m ye a, tande, kote m ye a yon ti jan miyò ke lakay, di sa, kote m ye a miyò ke lakay. Wi, kote w ye a miyò ke lakay, frè m. Ou soti koulye a, papa, ou pa, lè w soti, ou antre, se siy de la ou di mèsi Bondye, ou fè siy de lakwa ou antre. Telefòn ou dichaj, ou pa ka jwenn kote pou chaje l. Telefòn ou pa janm dichaj depi lè w kite lakay. Limyè a etèn ou konn sak rele blakawout? Se lè ou pral dòmi ou etèn limyè a. Men lakay papa ou konn sou konbyen mwa lakay ankò. Ou manje, ou ka ou gen kapasite pou manje 3, 4 fwa pa jou, men ou menm lakay wap se kèt ou wal fè pou gad si ou te ka manje. Se zanmi fanm wap di yo brother sa gen la man banm de m pran pate non men. A x yo men banm sa m pran pate la non men. Banm x m pran pate men. Alòske kote ou ye a, ou pito pa motive tèt ou, ou pito pa motive tèt ou nan pran konsyans, ann pran konsyans, ann fè yon revèy konsyans de jenès la, hein, an nou menm la jenès, ann fè yon revèy de konsyans. Hein, ou menm ki kite Ayiti, fè yon revèy de konsyans, pa mande pou tounen lakay. Moun ki mande pou tounen lakay yo, m ap pale pa tout moun non, se plis jèn, m ap pale a plis jèn k ap viv nan kominote Chili, k ap viv nan kominote chilyen yo. Pran yon revèy de konsyans etanke ou menm ki kite lakay, pa di Chili pa bon. Mwen menm, m pa ka tande lè yon Ayisyen k ap di m, oh Chili pa bon. Kòman w fè Chili? Nan yon peyi etranje mezanmi, gen tout enfrastrikti sa yo. Hein? Bon ok, la konbyen to, konbyen to m ta di to moun ki p ap travay la ye? E ou konbyen moun sou pousantaj de moun? Ayiti se zewo pou, ann di se zewo, zewo konbyen pousan wi moun ki pa, pa gen moun k ap travay Ayiti non. Moun ap travay nan leta yo pa ka peye l. Ti moun ki jwenn ti kòb plizoumwen an, se moun ki nan sektè prive a, moun ki nan, ki nan, ki nan, moun ki nan, e moun ki nan, e, ki nan, ki, ay, ki nan faktori. Se 300 goud wi l ap touche. Ou menm ki la a, omwen w ap jwenn, se vle w pa vle, se pa rese k nan kò w. Se pa chili k pa bon non, ou parese. Ou panse lòt Ayiti sispann parese bay moun dòd etap si w se fanm, si w se yon gason rele sou tèt ou. Sispann ranse bay blag. Ou rive nan yon staff la yon pakèt staff chita la ranse. Nèg wè, bon gen yon pakèt nèg m konnen menm ki chili yo pou chita la ranse avan nan maten y al travay epi yo vin yo fè w kado yon byè. Ou pito ou pito sa? Di yo brother men sa k gen la menm. Yo pap pran moun nan travay wè men. Mande si yo pap pran moun. Ou menm al chache di, mwen m tounen tankou yon moun fou di, Ey, entèl, ey, eskize m wi chilyen, si w jan w ka di l, jan w ka di l, si w pa pale espanyòl, jan w ka di l, mande yon moun aprann ti mo sa di, gen de mo m bezwen pou w aprann. Ou dwe konnen l. Kijan yo di bonjou? Kijan pou w chache, kijan w ka di yon moun pou chache travay? Sa ou dwe aprann yo. Si m bezwen, kijan m ka di m bezwen tèl bagay? Epi w that's great. W ale detanzantan w ap vini. Ou di entèl m bezwen, ki kote m ka jwenn yon travay? W ap byen konnen l ap ede w. Ede tèt ou moun ap ede w. Se pa di m bezwen kite Chili. Lè w bezwen l w pral fè. Kite Chili pou kisa? Gon pakèt jenn fi, lè yo te rive Chili, yo te panse Chili, yo kouri al antre anba yon nèg. Nèg la lage yon pitit nan lestomak ou, nèg la lage yon pitit nan wèl ou, lè l fini l mache. Paske ou pa t, ou, a ki objektif, m ta renmen pou chak grenn Ayisyen k ap viv Chili ki di m, kote objektif, kote angouman an yo te gen lè yo t ap kite Ayiti a? Kote l? Toujou menm manifeste angouman sa a avèk ray sa w t ap kite Ayiti, m ap kite Ayiti, Ayiti pa bon, Ayiti pa bon mwen. Kote l? Epi koulye a menm Ayiti sa w bezwen pou tounen, Ayiti sa koulye a l vin bon? Hein? Nou menm k ap gade m, nou menm k ap tande la a, èske Ayiti a vin bon? Ann pataje yon ti kòmantè, ann di m si Ayiti a vin bon non. Di m si Ayiti sa a vin bon non. Alepòk, m kwè lè sa m t Ayiti, wi, m t Ayiti, m t Ayiti alepòk. M konn pase men m pa t ret, m te abite Dèlma paske m fè tout tan m Dèlma. M konn fè yon ti tan, m te nan, m konn fè yon ti tan, m t ap fè yon staj nan yon radyo Ayiti. M te fè yon ti tan m konn al gade janm jèn yo ak yon devouman, Ayiti pa ban m anyen, m ap kite Ayiti, Ayiti sesi, Ayiti sela, m ap kite l. Men kou lè w kite Ayiti, kou lè w bezwen, kou lè w menm detèminasyon, m anraje machè. Panse kisa w ap ban m la. Reflechi byen. Èske m ap tounen antanke antreprenè? Mwen menm m ap kite, m ap di sa. Ou menm k ap gade m, di m ap kite, m ap tounen Ayiti antanke antreprenè. M pral bay moun travay. M pral fè yon ti devlopman lakay mwen. M pral ede kominote lakay mwen devlope. M pral ede seksyon kominal kote m soti a. Sa gen. M ap vin met yon ti biznis, m ap vin met yon ti biznis piti. M ap vin met yon ti biznis dlo trete. M ap vin fè yon ti boutik. M ap vin ti antre sa k pa gen anyen, m ap vin fè yon ti bagay, yon mikwo. Ou ka fè l. Kote sa ou pa ka fè a? Ou ka fè l. Kot sa ou pa ka fè a? Ou ka fè l menn. Se pa chita di Chili pa bon, Chili pa sesi, Chili pa la, Chili pa iks, Chili pa dat. Kòman fè Chili pa iks, Chili pa lòt la? E moun k ap viv Chili yo? E sèl ou menm pou sèlman Chili pa bon. Sof ou menm. Ann pale. Bon wè jodia la, moun chili m yo, m pran nou pran live la nèt e poutèt sa sijè a bon m rete la paske sa fè m mal lè map gade yon pakèt jenn fanm, jenn gason ki gen plen pòtans, ki ka travay, ki gen tout san sou yo toujou, ki bezwen tounen lakay, sa fè m mal, lakay pa bon. Lakay pa ka kenbe nou non. Si w tande Jojo, w pa tande sa Jojo te di nou? Lè y ap tounen Sendomeng, sa manchèt nou pou nou mache pou n al plante. Konsa nou menm lè n ap tounen a Chili, Chili yo, ki jan yo pral di nou? Bon. Ki jan Jojo, sa Jojo pral di nou? Lakay pa bon non mezanmi. Mes chers amis, lakay pa bon, panse nou, repanse bat 4 la nou menm ka, nou menm kominote Chili, chilyen nou yo. M gen enpresyon koulye a la, nou pral pa anvi tounen lakay paske kòb AFPP nou pral tonbe. Humm. Palman chili an vote yon lwa pou ban nou 10 pousan nan fon pansyon nou. Gen anpil moun ki tap travay ki kouri kite. M konnen gen moun klima a pa fè yo byen. Paske nou menm fredi an pa fè nou byen. Men mete rad sou ou. Mete rad sou ou, mete 3 4 rad sou ou pou klim. M konn di l tanto se abitye w abitye a sistèm nan. Pa di m pat pè fredi, pa di ou te abitye a fredi, m pat x non. Ayisyen pa abitye a fredi, pa di sa. Lakay nou soti nan yon peyi twopikal. Nou soti nan yon peyi twopikal. Met fredi sou, met granmoun sou al chache travay. Sispann ranse, sispann bay blag, sispann di m ap tounen lakay non. Sispann bay manifestasyon pou tounen lakay. Sispann ranse, met granmoun sou, se laj k ap antre. Ou kite, a ki laj ou kite? Gen anpil nan nou kite Chili a di 15 an, m di 15 an. A 20 an, 30 an, 25 an. Ou pase 25 an kay manman w pa t janm travay. Kou w rive Chili ou travay, bon koulè w bezwen tounen Ayiti sa w al fè? Di m sa w pral fè. Sa w pral fè? Gen pakèt moun ki gen 30 an, li gen pitit li 30 an, li pa janm travay nan vil yon jou non. Manman l k ap okipe l wi. E ou bezwen tounen Ayiti, sa w pral fè? Si t pa gen yon bon zanmi, yon bon zanmi, yon bon fanmi ki pou. Tout ou tande yo di nou pa dyaspora a. Lè moun nan Chili, Ayiti bezwen degouden, li tcheke w, li tout l ap joure w pa dyaspora, li tcheke w li wi. Dola dyaspora pou li wi. Se ou pèsonèlman ki pa dyaspora men lè w voye 2 gouden an pou li, 2 gouden e di li, e 10 dola ameriken w voye pou li a, 10 dola ameriken son dyaspora ya. E 2 dola a pou dyaspora a wi. E ou tande moun nan di w moun Chili pa dyaspora. Men ou dyaspora. Ou se yon dyaspora. Kòm mo dyaspora se lè w kite Chili w antre Ayiti ou vin dyaspora, se pa pandan w ap viv Chili a. Ou itil ou konn konbyen moun ki mete konfyans yo nan ou pou ap fè betiz. Monchè m garanti w si w te gen ide sa tounen Ayiti, refelechi byen, rebat kat la. M gen yon zanmi m ki Chili, m t ap pale avè l, bagay yo pa bon pou li pase sa. M t ap di zanmi m, menm si w tande w tande bagay yo pa bon men pa tounen lakay. Retire objektif tounen an. Si w ap swiv mwen, sou rezo sosyo yo, w ap wè konsèy nou yo, si w mete an aplikasyon nan lavi a, w ap pran yon lòt, w ap reflechi yon lòt jan, brother. Ou itil, man. Mwen m toujou di sa, man. Mwen m kite Ayiti, lè m ap tounen Ayiti, brother. Mwen, wè mwen menm nan domèn kominikasyon, man. Rèv mwen se pou m mete yon stasyon radyo nan yon seksyon kominal kote m soti a, brother. La m ap tounen antanke yon direktè medya. Ou menm di sa, di mwen menm, m ap tounen lakay mwen, m pral vin mete yon ti, m pral vin fè yon ti, jan m te di nan anvan, di m pral vin tounen lakay m ap vin tounen yon antreprenè. M ap vin, a m ap travay di la menn pou m met sa lakay men. M ap travay di la menn pou m met sa lakay men. M ap travay di pou m met sa men. Wè la, lè pou tounen konsa lakay men, tout ap di, a piti sa men, anpil respè. Menm si w tande yo di w lakay moun pa sipòte moun, lakay yo sipòte nou yon sèl fason, yo sipòte nou. Majorite nou sipòte nou nan sans negatif, nou pa sipòte moun nan nan sans ki mal. Mwen m se sa a mwen menm. Negativite, m pa di la negatif pa egziste, la negativite existe. Men mwen m pa pratike la negativite. M plis pratike pozitivite. Lè m ap pale m plis pale pozitif. M pa plis pale negatif. Paske m konnen pa gen anyen k ap vin jwenn mwen dan lavi. Se travay, se fight pou m fight pou m jwenn sa m bezwen an. M tonbe, m ap leve. Premye so pa so. Si premye so te so, pa t gen anyen ki t ap fèt, man. Nou menm jou jodi a kote n t ap ye? Ou menm, ou konn konbyen esè yon moun fè? Chili, si Chili te tonbe, ou konn konbyen so, nan ki peripesi Chili soti pou l rive vwa de devlopman sa, man? Ayiti wè k atè ajenou, Ayiti p ap ret ajenou, man. Ayiti ap rive yon lè l ap debou, l ap jwenn yon moun ki di, Hey! Ayiti kote li ye a, nou p ap pran l la. Men pou Ayiti debou, se pa jan de moun tankou w yo ki kite Ayiti pou pa bon k bezwen retounen Ayiti. Non. Ki bezwen retounen Ayiti de men vid. Se pa moun tankou w yo. Nou bezwen de moun fò, de moun ki di, M ap tounen Ayiti antank antreprenè, m ap tounen Ayiti ak yon, m ap vin envesti yon bagay pou m bay de grenn moun travay, pou m bay twa grenn moun travay. Mwen lè m di w mwen m ap tounen Ayiti, m gen objektif mwen se pou m mete yon stasyon radyo nan seksyon kominal. L ap itil kominote a men l ap fòme de, l ap fòme de moun, l ap fòme de jan, l ap moun ki pa t ki pa t gen nouvèl, w ap ka tande nouvèl. Aktyèlman la m ap use, m ap an nou pou pale avèk yon stasyon radyo ki nan yon zòn an pwovens pou nou wè si te ka releye emisyon pou nou te ka gen yon ekout omwen pli laj atravè Ayiti kote men m bezwen kote m bezwen mete estasyon radyo la men. Mezanmi, de pa dekouraje dan lavi, pa chita, pa gen anyen k ap vin jwenn ou. Pa okipe pèsòn moun, ou menm ki Ayiti k ap swiv mwen tou. Kèlkeswa, pa okipe pèsòn moun k ap vin di w priye, Bondye ap voye bagay yo pou ou. Manti! Bondye ba yo ba di pap janm voye lamann di syèl pa tonbe ankò lamann pa tonbe lamann pa tonbe tout se bobin fil lamann pa tonbe se chache leve mete bay moun dò de pat pou mal chache konn kle reyisit lan kote reyisit lan ye brother se sak pase ayiti gen tout moun ki pap travay yo yon pakèt legliz chita pakèt pastè chita ranse vin fè jèn 24 sou 24 fè jèn fè fè ti jèn yo konnen jèn fi yo konnen se nan priye Bondye ap delivre yo Bondye wi Bondye ap delivre men si m chita Bondye ap delivre m. Bon m poze w yon kesyon, ou menm konnen byen ou menm ki chili, konbyen jèn ou fè? Ou wè nan konbyen jèn ou fè, konbyen jèn ou jene, ou te bezwen 1000 dola pou kòb pòch ou pat janm te ka jwenn li, men ou wè tou se lè w leve ou pran yon telefòn ou di entèl gade, gade prete m entèl, w al kote entèl ou tcheke entèl, w al kote iks ou tcheke iks, ou wè ou fè l ou konplite l, ou fè l ansanm, se sa ou met nan tèt ou. Chita pa bay. Se pa moun ki di chita m pral manifeste lakay la chili pa bon m pap jwenn travay ah ah m pa gen travay m pa jwenn. Koulè moman tout peyi an konfinman. Kowonaviris lan kraze tout lit nan men moun. M pap m pap di w anyen koulè a pou kowonaviris lan. Ou konprann? Men anvan pat gen kowonaviris. Anvan pat gen kowonaviris, kisa w te fè? Hein, kisa w te fè anvan pat gen kowonaviris? Ou menm ki Ayiti, m ap di w sa, met sa nan tèt ou. Pa okipe kenn pastè k ap vin di w kle reyisit lan se nan chita jene l ye, non. Pa okipe kenn, pa okipe kenn predikatè k ap vin di w vin chita jene. Mwen m pa fè jèn. Mwen m gen de bagay m pa fè, moun pa ka fè m fè yo. Chita jene l pa piti menm, jene se gaz m ap antre nan vant mwen pou granmesi, m ap antre gaz. Se gaz m pral antre, m pa jene. Gen de sakrifis m pa fè. Bondye fè sakrifis sa yo pou mwen. M pa pral fè sakrifis pou lèzòm. M ap fè sakrifis pou m itil tèt mwen. M ap chache kase tèt mwen pi bò pa bò m konn kot travay la ye. Pou m konn kote m ap jwenn X, kote m ap jwenn, kote m ap jwenn, kote m ka reyisi vi m. M ap fè CV, m ap depoze CV, m ap, m t Ayiti brother. M depoze CV tout tribò pa bò, m pa byen konnen si w ap rele m, si w pa ap rele m. M depoze CV kòm il fo, m depoze CV nan Brasri Nasyonal, m depoze X pa bon, m depoze CV, m depoze CV, m ba w CV, m ba w CV, m ba w CV, jiskaske m bay CV. Hey, sa gen, m bay yon CV nan leta yo rele m paske m son konpetan. M se konpetan. Paske si m te chita, si m te chita aktyèlman la m pa Ayiti, si m te chita, men m pa t ap jwenn. Èske m t ap jwenn? M ta di, a m depoze CV, m pa jwenn. No. M chita lè m prale, alelouya, Jezi fè tout bagay, Jezi konn tout bagay, voye travay ban mwen. Jezi kote w chita, Jezi pral voye travay ba ou? Mete sa an tèt ou tande. Pastè a menm menm k ap vin di w konsa, rete silans Jezi. Yes, Jezi ap voye bay ou a, sa Jezi pral voye ba ou a? Ou chache? Poukisa Jezi di w fwape wa ouvè, mande wa jwenn, se paske l konnen ke li pa di w. Jezi pa di w chita wa jwenn non. Se pa sa ou di nan Bib la non. Li di, mande, ma jwenn, fwape, ma louvri, chache, ma jwenn. Ou pa chache, ou chita, ou gen yon pastè tèt bòchèt k ap vin ba w pawòl anpil. Wè la, sa gen hey. Aprann kreye. Aprann kreye, fè kreyatif. Gen anpil bagay ou ka fè. Gen anpil bagay ti jèn nan nou ka fè, ann kreye, ann kreye. Kreye opòtinite pou pwòp tèt pa w. Si w kreye opòtinite pou tèt pa w, ou p ap chita sou moun ankò, ou p ap al sou nan kèlkeswa kote w ap viv a lechèl entènasyonal. A kèlkeswa ou se yon Ayisyen, ann kreye, met tèt ansanm la, di hey sa k pase la, Ayisyen sa k gen la, ann met tèt, kisa m ka fè menn? Ann itilize, bon gon lòt opòtinite nou gen ankò gen rezo sosyo, ann itilize rezo sosyo yo pou n kreye yon bagay pozitif. Ann pa itilize de rezo sosyo pou n kreye yon bagay negativite. Paske vi an mande pou reyisi. Paske n ap pale de, pou n ap pale de, wi mande sa, si w chita w p ap jwenn menn. Pa mande, m pral tounen mande avyon, aye, m bezwen tounen lakay, m pa ka tounen lakay, m bezwen, otorite lakay. Mwen menm Jovenel fè byen, l pa voye avyon ban nou. Sa, bon e anmède nou t ap vin anmède li. Se manifestasyon nou t ap vin fè nan kò, se anmède nou t ap vin anmède li. Kote nou ye a nou pi bon. Nou pa rann kont, nou pa rann kont se yon byen leta fè pandan li pa voye avyon pou nou Chili. Nou pa rann kont sa se yon byen leta fè pou nou. Nou pa di leta fè nou mal non. Pou mwen menm leta fè nou pi byen ke, nou pi byen ke. Leta ayisyen fè nou pi byen ke nou ta vin anmède leta. Yes, mwen menm kite ti pwen sa, mwen antre nan manman koze a. Mwen menm gen 2 pwen m bezwen atake. M vin fè ti parantèz sa, m pral atake pastè ipokrit yo. Apre m ap pran dosye pou m pral pale sou Moïse Jean Charles talè, m pral pran pastè ipokrit yo. Mezanmi, la sosyete ayisyèn vin tèlman ipokrit. M wè pastè k ap manifeste, mezanmi sa m pral di an la, Se pa kont, se pa pou m pou kont penal la. M kont kòd penal la. Men lipokrizi k ap fèt nan kay tout moun yo m pa renmen l. On pastè pran lari pou di m ou kont kòd penal la pandansetan w ap vyole pi gwo konpe a se ou menm. Hein? Pandansetan se ou menm. Pi gwo imoral ki egziste a se ou menm ki pastè a. Se ou ki imoral. Alòske pou pil moun sa yo mete nan lari kap fè manifestasyon, yon pakèt moun ki pa konprann anyen poukisa en, imoralite a se ou. Kisa m vle di pa la? Ou a, imoralite a se ou k pastè a. Imajine w ki pi gwo imoral ki te ka genyen? Ou gwòs ti jèn nan pandansetan ke ou gen madanm ou mari w se yon pastè. Yon pastè ta sipoze yon pè, yon pè espirityèl pou chak grenn fidèl. Ou gwòs ti Janèt, Ou gwòs ti mamoun, ou gwòs X, ou gwòs Z nan legliz la epi ou bay frè, ou bay djak entèl, ou marye djak entèl avèl, ou marye djak entèl avèl, ou marye frè entèl avèl, epi ou vin dim koulye a la se pa imoral li ye, epi ou met yon pakèt moun nan lari pou al veye kòd penal la, se pi gwo imoralite li ye wi. Ou pran yon timoun 15, 16 an, wap kouchel an kachèt sou paranl, Se di m se pastè, san dekan se pastè legliz la w ye, oh wap vyole paran l menm fè w, manman l papa l fè w konfyans, li se pastè tout la lage l lakay ou, ou vyole l, epi lè fin lè w konnen l ansent, epi ou konnen l te renmen ak x, epi ou lage l nan lekòl nan lestomak ti jèn sa li ye pa imoralite li ye. Imoralite se lakay nou l rete anvan wi, se kay pastè. Konbyen konbyen pastè ki masisi? Plen nou konnen konbyen pastè ki masisi. Se pa defann m vin defann kòd moral la. M pa vin defann kòd penal la. M pa vin defann li paske kòd penal la m pa dakò l. M pa ladan l. Gen anpil pwen m pa dakò sou kòd penal la. Men men nou la nou sou mwen la m sou prensip de baz. Men se ipokrizi m pa vle. Lipokrizi ka chak grenn Ayisyen, Ayisyèn m pa renmen l. Nou fè legliz pi, nou fè popilasyon an pil tò. A vle di lè w fin ansent tifi an la, ti jèn ou bay past, ou bay ti djak la, ou bay ti djak la pote ti inosan an. Wi pa, e pou mwen an ti inosan ou prele la non pran swen isit la, a m konte fè se entèl ansent pa wap marye, enbesil la menm di wi pas map marye, epoutan w konn se pou ou byen l ansent. Ou konnen byen se pou ou l ansent. Ou konnen. Ou konnen byen se pou ou l ansent. L ansent pou ou, koulye a la ou bay ti djak entèl, ou bay djak entèl okipe li, ou bay djak ti ma, ou bay djak entèl okipe pitit lan, koulye a ou vin bay, hein. Ou kou, nou pakèt nan yo pastè nan legliz la e pedofili yo ye, se pedofili yo ye. Mache kouche timoun ti jèn tifi yo. Se yon pakèt ti se yon pakèt sanzave kap dirije legliz Ayiti. Se yon pakèt moun moral yo ye, yo pran yon pakèt vès yo ye pou met sou do yo. Yo pa moral. Se yon pakèt moun ki amoral yo ye. Yon pakèt sanvègòy yo ye nan legliz nan legliz Ayiti. Lè n fin ap vin fè manifestasyon pou masisi, nou pa vle masisi. Men lakay nou k pa bon an. Valè bon nou menm nou se masisi. Konbyen pastè kap fè marye masisi an kachèt? Nou epi nou gen gwo ora nan pami nou Ayiti. Yon pakèt nan nou gen gwo ora. Pandansetan mezanmi, pataje, pataje live la, pataje, kòmante, pataje, a pase abòne avèk paj Ann Pale Antre Nou, moute sou chanèl Ann Pale Antre Nou sou YouTube, epi chak lè wap tou rejwenn, ou pral, ou pat gen chans tande emisyon an, ou pral retande emisyon an, moun wa envite yon zanmiw, yon fanmiw tande emisyon. 1. Konbyen lipokrizi k rete nan pami nou ipokrit twòp nou menm ayisyen. Olye ou ta ede ti jèn nan avanse legliz la, ou pito kouche l. Ti jèn nan vin kote w li vin di w. Ti jèn nan vin kote w li vin di w pas. Monchè m gon pwoblèm la a wi. Ou kenbe ti men l, li konn se pastè li wè kenbe ti men l ah ti antre nan kolè l ki wap antre l kenbe w kòmanse manyen l li pa di w anyen podyab. Ou konn lachè li pa di w anyen, ou kouche l ou abize l seksyèlman. Epi w se epi ou menm sa jodi a ki figi ou vin pran lari an ou al vin di m ou konn sesi imoralite a epa epa nou ki pakèt imoral. Kòd penal la se yon bagay imoral sanzave Jovenel Moïse met deyò. Se yon bagay vakabon Jovenel Moïse met deyò. Men li pa bon. Men nou menm tou èske sa nou fè a li bon tou? Nou menm ki nan legliz la kap manifeste kap manifeste a. Èske nou li bon? Pandan w ou abize ti jèn nan imoral pase èske l bon? Èske l bon? Èske li bon? Èske ou menm ki abize, k ap abize, e, k ap abize timoun nan li bon? Li pa bon. Ou pran yon pakèt moun nan lari, m pa vle iks, m pa vle. Men fò w di anndan lakay ou sal anvan ou pran lari, al bale anndan lakay ou ki sal, ki gen pakèt, en, imoral sa yo k anndan an. Al ba, al di yo pakèt imoral sa yo k anndan an. Yon pakèt imoral, pastè imoral, al di yo sa, en. Ale. Yon pakèt pastè imoral kap pran lari ki pou vin di ke nou pa nan kòd penal, mwen m pa nan kòd penal la tou non mwen. M pa nan kòd penal la. Nou konnen byen m pa nan kòd penal la, tout moun konnen mwen Desalineman m pa nan Tout moun konnen mwen Desalineman m pa nan kòd penal la mwen menm. Kòd penal la m pa ladan l. M pa ladan. Kòd penal la tout moun konn sa mwen. Mes chers amis m pa nan kòd penal la. Bon! Anpil lè, n ap pran lè, n ap avanse, n ap avanse jis kote n te pwen kote n te bezwen rive a. Nou pral pase a faz politik. Mes chers amis, politik la tounen pran lòt tournure. Moun ki sanble w la, gon bagay ki di moun ki sanble rasanble. Men nan politik Ayiti moun ki sanble derasanble. E konsa yo konn di li ye. An politik yo konn di moun ki sanble rasanble, men an Ayiti nan politik la se moun ki sanble derasanble. Nou wè nyans, èske nou konprann byen sa m di a? Pitit Desalin mwen yo, èske nou wè nyans mwen di a? An Ayiti yo toujou di moun ki sanble sanble, men nan politik Ayiti moun ki sanble derasanble. Nou pa ta konprann. Gon batay politik k ap fèt, yon batay lidèchip k ap fèt an Ayiti pou sou lasèn politik Ayiti. Yon batay lidèchip e mwen mwen yon batay enbesil k ap fèt tou. Kote gon ti tochon boule pit k ap pale anpil, kote nèg ki nan opozisyon yo bezwen siyen yon trete, yo bezwen yo met yon bagay deyò ke yo bezwen siyen. Pil nèg ap tire pye, men sak pase sa kap tire pye, men nou rasin yo pè lidèchip. Nèg yo tèlman, nou tèlman pa ka bay yon moun lidèchip. Nèg yo tèlman pè, yo pè moun lidèchip. Nou tèlman pè bay lòt la lidèchip. E nou tèlman pè moun nan bay moun nan lidèchip, e sak pase vin gen sa. Nèg yo tèlman pè, sa vle di si m ba w pase, si m ba w pase, a w ap X, w ap non, si m ba w pase l ap itil kominote a. Humm si m ba w pase l ap itil kominote a. Men si si se ou m wè ki gen kapasite pou lidè a, m ba w m ba w pase. Bon se ou ki gen kapasite, se ou menm ki gen kapasite mobilizasyon an. Se ou ki gen, sa, fò nou konprann byen wi. Nan yon mouvman gen tout moun ki ka gen moun, gen sa k rele rasanblè. Gen sa k rele rasanblè. Gen lidè, gen moun ki rasanblè a li menm, depi l ouvè bouch li, 10.000 moun gentan rasanble, tout moun tande l pawòl la. Men gen moun tou se, li la fè dizan, kenzan, ke anvan, lè l bay yon mesaj anvan moun resi tande mesaj la. Men e sa k pase opozisyon an? Opozisyon nan tire pye avèk Moïse Jean Charles ki se kò, ki se sekretè jeneral pati Pitit Desalin. Nèg yo akize Moïse de fèt ke Moïse pa pote boure ansanm avè yo. Hein. Nèg yo di Moïse ap jwe jwèt double jeu. Nèg yo di Moïse Jean Charles ap jwe jwèt double jeu, ap jwe jwèt pouvwa, jwèt phtk. Nèg yo di Moïse Jean Charles son phtk anba po. Èske se vre? Mwen menm, m pa kanpe, m pa la. E pa paske m son pitit Desalin. Se pa paske m ap sipòte ide desalinyèn nan ki fè ke m pral fè analiz sa. Analiz ke m pral fè a, li, l ap, m ap mete l, li pa pou analiz de pwa, l ap yon analiz de pwa de mezi. Eske goumen Moïse Jean Charles ap goumen an, eske nèg yo akonpanye Moïse tou dabò? Men m di w, eske w sipòte m? Eske nèg yo sipòte Moïse Jean Charles? Eske ou sipòte Moïse Jean Charles? M plis kwè m pap di, manman m di non nou pa sipòte Moïse Jean Charles. Si nou te sipòte Moïse Jean Charles depi nan eleksyon Ga Jovenel pa tap rive prezidan nou te la tou o zeleksyon an dezyèm tou. Poukisa o dezyèm tou nou pat fè yon feso dèyè nou di bon Moïse sak pase. Le beton se ou k pi popilè dèyè beton an banm voye w moute nan eleksyon an. Poukisa nou pat di l? Poukisa nou pat fè l? Reflechi a sa. Poukisa nou pat fè sa? Humm. Poukisa nou pat fè sa? Poukisa nou pa di ke banm fon feso dèyè Moïse Jean Charles a lepòk eleksyon pou nou pa vin tonbe nan katchaboumbe ke politik nou tonbe la a? Nou nan yon katchaboumbe politik nou pa konn kote nap sòti. Ayiti rive nan yon kafou, Ayiti pa konn kote lap sòti. Mes chers amis, ann pale antre nou. Paske ou gen yon moun ki pa gen eksperyans ditou ki vin dirije peyi Dayiti san eksperyans. Nan administrasyon piblik zewo. Lè w pran yon moun ki pa t genyen, ki pa t gen sa vle di, e ki pa t gen eksperyans vin dirije peyi, se sa k pral vin ba ou. Nèg y ap di Moïse Jean Charles jwe double jeu de pouvwa. M pa kwè se double jeu Moïse Jean Charles ap jwe non. Moïse Jean Charles li gon lèkti politik ke lòt nèg yo pa wè. Li gon lide an politik ke nèg yo pa gen. Li gon vizyon. Li gen jan l wè bagay yo, nèg yo pa wè bagay yo konsa. Se sa wi nèg yo pa ka konprann. Eske nou pa wè tout sa Moïse Jean Charles di apre yon ti tan yo rive? M pa di Moïse son pwofèt de malè non. Humm. E sa nou la? Eske nèg yo wè l? Non nèg yo gen de bagay nèg yo pa wè. Non. Moïse Jean Charles vin wè, li vin wè nèg yo pap regle zafè peyi. Gen yon pakèt nèg ki nan opozisyon mesye, nèg yo pap regle zafè peyi. Nèg yo ap regle afè ministè, afè direktè jeneral, afè ti pòs, afè ti pòs e pou bay mete ti zanmi l pou li nan zòn e met nan kò diplomasi a, se sa nèg yo ap regle. Ou konprann? Se zafè pa ou nèg ap regle, nèg yo pap regle afè, nèg yo pap regle afè peyi vre. Nèg yo pakèt nèg ki chita kap ranse Ayiti menm si nèg phtk yo pap regle afè pouvwa, nèg yo ap regle afè ap lage ti jèn nan ou de, e sa k fè w wè ti jèn nan, ti jèn fi oblije wè sa k pase ou gade sa pase, ti jèn nan bezwen lage tèt li nan tout pwostitiye, li bezwen al fè krè, paske li bezwen kòb pou met nan pòch li, bezwen kòb pou l fonksyone, nan telefòn li bezwen pou l fonksyone, li bezwen pou l manje, li bezwen pou l viv, se sa k pase. Ò, ou menm, on prezidan ki te pran pouvwa a pou l vin, pou l vin, e pou l te vin met manje nan asyèt pèp la, pou l te vin met manje nan asyèt pèp la, e pou l mete lajan nan bòl nou. Men ki se pa sa nou wè ki fèt. Se pa sa ki vin fèt. Se pa sa ki vin, se pa sa ki fèt, pase nou wè yon prezidan ki vin plizoumwen ki pa konprann sa l ap fè, ki pa konprann anyen nan anyen, ke l vin jwenn yon opozisyon ki vin, ki opozisyon nan fon, opozisyon ti sousou, opozisyon ti visye ki dèyè pouvwa. Men si l te jwenn yon opozisyon tankou Moïse Jean Charles ki kanpe, ki di a o Moïse Jean Charles, ann ba, ann fon sèl òm dèyè Moïse Jean Charles, lè konsa Jovenel pa t la. Lè konsa PHTK pa t o pouvwa. Non. Se paske nèg yo nou pa konn. Nou pa konn sa nou vle mesye. Si nou te konn sa nou vle, pandan se tan m pral pran ti, m ap pran ti poz mizikal tou piti, e m ap pran ti poz mizikal tou piti pou n ka rafrechi gòj la, pou n ka rafrechi memwa a. Talè. Yes. Nou tounen. Tande m. Nou se wòch k ap fri. Nou se wòch k ap fri. Nou se wòch k ap fri. Men yo menm yo se wòch nan dlo. Mesye sa yo. Mesye sa yo, se yon pakèt nèg ki di yo nan opozisyon, yo pa konn poukisa yo nan opozisyon. Se yon pakèt nèg ki nan opozisyon ki pa konn poukisa y ap fè opozisyon. Imajine yon nèg ki gen ora sa. Kanpe dèyè nèg yon sèl lè w di Moïse Jean Charles ou se lidè opozisyon, nèg yo pè ke, nèg yo pè Moïse Jean Charles anpil pou l te lidè opozisyon. E kou lè yo bezwen pou vin siyen avè w. Enben Moïse Jean Charles sa se yon timoun nan politik. Moïse Jean Charles se yon timoun nan politik mesye. Nèg yo pran Moïse Jean Charles tankou se yon timoun ki. Nou pran Moïse Jean Charles tankou se yon ti bebe mesye. Nou fò nou pa fè sa. Lè Moïse Jean Charles bezwen fè yon pase li rele nou, nou pa met kò, nou pa met an, kòman li pral fè alinye ansanm avè nou? Lè l alinye ansanm avè nou, nou pran afè nou pou n al, pou n al, pou n al diskite afè, pou n al diskite afè ministeryèl. Pou n al diskite afè direktè jeneral. Pou n al diskite sa. Men nèg la pa ka vin chita avè nou. N ap trèt li. Tout lajounen n ap trèt Moyiz. Koulye a nou bezwen ke pou Moyiz mete ansanm avè nou. Men yo pa fèt konsa. An politik, pa gen ban m m a ba w. Opozisyon an pa bay nèg la kredi, li pa ka, li pa ka vin siyen, sa l pral vin siyen avè w? Se kou lwa ou konn enpòtans Moyiz pou l vin siyen avè w, n ap mache nan tout radyo, o mwen Bossé, mwen depite Bossé fon, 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 fon pòs pou l di ke o wi Moyiz ap vin, se koulye a, ou nan raje anpil mesye. Mesye nan raje anpil. Se koulye a depite Bossé wè Moïse Jean Charles jwe jwèt Jovenel Moïse nan raje. Men mesye nou wè sa twò ta. Konba Moïse Jean Charles mennen sou lè phtk se koulye a la ou ta wè Moïse Jean Charles ap jwe jwèt ta phtk mesye. Men mesye nan raje. Men si phtk ta met nan tèt li Moïse Jean Charles se alye l anben nèg phtk ou pap fè sa kon apèl la politik. Moïse Jean Charles se pi gwo èdmi phtk li ye wi. Ah mesye, mesye nou serye mesye. Gen de bagay nou pa di. Men lè yon nèg fon pòs, men pou kisa w fè l? Pou detwi, Ou p ap janm ka, ban m di nou yon bagay. Zanmi, ann pale antre nou, yo gen de bagay pou n swiv. Lè moun nan pa ka detwi ide a, sa vle di ideyoloji a, men lè l atake moun nan fizikman. Paske, ide Moyiz Janchal la vin fè chemen l. Ide desalinyèn nan vin fè chemen l. Ou wè tout jèn sou rezo sosyo, se jiskobou nou prale, jiskobou li vin fè chemen l koulye a. Yo wè yo pa ka kenbe fleo a, koulye a y ap atake Moyiz Janchal pèsonèlman, k ap vin di l li se ik, li se zak, li se. Non. Ou l konn al rankontre a Moyiz Janchal an kachèt. Non, mesye, fò nou pa fè sa. Fò nou pa fè yon bagay konsa. Lè nou fè l konsa, l pa bon. Lè nou fè l konsa, li pa bon. Lè nou fè l konsa, l pa bon, mesye. Si w di Moyiz Janchal se alye dirèk phtk li ye, men, koulye a nou bezwen l pou l vin siyen ansanm avè nou. Sèke nou wè nou pa gen anyen ki bon nan men nou, nou pa konn sa n ap di. On alyezan èdmi nou pou lè nou bezwen èdmi sa vin siyen avè nou mesye pa gon moun pou enbesil sa qu'est-ce que ça veut dire on moun ou di ki se alye on pati ou pral siyen on nòt kont on pouvwa koulè rele menm moun sa poul vin siyen avèw mesye pa ban moun pou ti bebe mesye gen moun ki wè gen moun ki ka fè analiz sa yo gen moun ki ka fè ka wè ke sa nan jwèt nap jwe a. Jwèt marèl nap jwe a mesye, anpil moun ka wè jwèt marèl nap jwe a mesye. Jwèt marèl la fò n ki sispann jwèt marèl sa a. Jwèt ti lago kache, sispann tire toya sou Moyiz Jan. Mwen tout nèg opozisyon nan la, depi yon nèg la pale banm sou Moyiz Jan. Map tande Hugues, ansyen depite Hugues Celestin mesye, sa fèm mal. Ou pa kap tire toya sou nèg la konsa. Dayè kòm konnen yo pa tire wòch sou mango vèt pou se sou mango mi yo tire wòch men nou pa pè sa. Nou menm pitit Desalin nou prale jiskobou travay Moyiz Janchal ap fè a ki yon travay ki enòb. Konnen sa m ap di? Moyiz Janchal travay pou sa. Se sa m ap di reyisit pa vin jwenn ou. Reyisit Moyiz Janchal jounen jodi a se paske l travay pou sa. Ora Moyiz Janchal genyen sou tou lè rezo sosyo sou tout Ayiti, li travay pou l gen yo. Kredibilite l genyen, li travay pou l gen kredibilite a. Li pa vann konsyans li menm jan avè nou pou yon pòs ministeryèl. Li pa al vann konsyans li pou yon pòs direktè jeneral. Nou menm nou vann konsyans nou pou tout bagay. Ou al vann konsyans ou pou yon ministè, yo pa ba ou l, yo pase w nan tenten. Ou al vann konsyans ou pou yon direktè jeneral, yo pa ba w direktè, yo pa ba w pòs direktè otonòm yo. Sa ridikil. Pèp la p ap janm ka pran nou oserye, mesye, se sa la. Pèp la p ap janm ka vin pran w oserye paske ou pa, ou pa bay, ou pa gen kolòn vètebral. Nèg la gen kolòn vètebral, l ap mennen w lit. Dizan. Dizan nan opozisyon. Dizan. Tight. Ou pa ka repwoche l de anyen. De kisa ou ka repwoche Moïse Jean Charles? Ou ka repwoche l tou fè fuit an avan. M ka dakò avè w. Ou ka repwoche l ou l pa li pa yon entèlektyèl, nèg save. Li pa fè klas, li pa fòme. Sof sa yo. Sa yo se anyen ankò. Ou pa ka entè, ou pa ka joure l di l vòlè, ou pa ka di l son kowonpi, ou pa ka di l ap l ap pran la, l ap pran kòb nan phtk an kachèt. Ou pa ka di bagay konsa. Sa sa w ka di? Anyen ankò. Men, m twouve sa yon ti jan trè, trè dwòl. Menm nèg sa ki di m ou bezwen yon akò, sa vle di, e menm jan w ta di ou pran Roro Nelson, rele Roro Nelson vin siyen yon akò avè w kont Martelly. Ou vin pran akò di konnen, men se menm jan sa vle, ou di nèg la se alye phtk yo pa rele w bezwen. Bon, bon alye phtk li yo bon bezwen pou vin siyen akò avè w, pou vin met Jovenel Moïse deyò. Hum Hein? Mesye, ann di nou bagay. Pa gen ti bagay, an politik pa gen menm kado. Èske nou te bay Moïse, èske nou te bay, poukisa nou pa vle bay Moïse Jean Charles lidè a? Di m. Nou menm k ap fè politik nou se opozisyon, poukisa nou pa vle bay Moïse Jean Charles lidè? Sa k pase? Nou pa vle ba l lidè a. Sa k pase? Nou pè? Kisa nou pè? Nou pè? Nou pa bezwen pè, mesye. Moïse Jean Charles li gen yon ajanda politik ki se pou l wè Ayiti, kote Ayiti ye jounen jodi an, kote Ayiti ye jounen jodi an, Ayiti pa dwe kote l ye a. Si Ayiti te bon, tout jèn nou yo ki a lechèl entènasyonal yo pa t ap kouri vin tounen lakay, se pa vin pase mizè, se jan m t di l anvan an, se vin lakay, vin envesti lakay. Se pa vin vin ap al pase mizè lakay. Ti jèn nou yo lakay yo t ap jwenn travay. Dyaspora t ap vin envesti lakay. Lòt antreprenè k ap chache t ap kouri vin envesti lakay. Yo pa t ap pè lakay. Nou tèlman fè pè lakay nou gansterize tout kote. Tout kote gen zòn nou landwa. Pa gen wout, Pa gen lopital, pa gen lekòl, pa gen anyen, pa gen manje, pa gen sa moun nan ka fè. Epi ou menm ou Chili ou bezwen tounen Ayiti, sa w ap vin fè? Ou menm ou Chili ou bezwen tounen Ayiti, sa w ap vin fè? Di m sa w ap vin fè. Pandansetan, yon pakèt nèg ki di yo renmen peyi, yon pakèt nèg ki di yo renmen peyi, yo pa renmen peyi vre, nèg la pito renmen, li renmen pòch li. Li renmen pou pòch li ta bèl, pou l ta gon pouvwa, pou l ta gon nèg la, li ba yon nèg yon ministeryè, yon minis. Pou l gon minis nan gouvènman an, li pou l gon minis nan gouvènman an epi pou l ka dirije, pou l ka fè lajan. Yo ka voye kòb la ba li sa l bezwen. Men nou menm nan pitit Desalin nou p ap pran sa. Kou sa p ap pase mesye, dezagreman n ap lage sou Moïse yo. Pa vèni Moïse mesye, Moïse pa sa, Moïse pa pou moun sa mesye. Epi ou konn sa k fè m mal la, se sou de moun ki di yo, se moun ki sanble nou. Jan m konn di l la, moun nan sanble w, e li k ap desanble w, se li k ap derasanble w. Konn yo konn di moun ki sanble rasanble, poutan moun ki pa sanble w se yo k ap derasanble. Se pwoblèm sa ke m ki se pwoblèm sa ke mwen pa renmen nan sosyete a, lipokrizi sa ke n ap fè nan sosyete a ke li pa bon. Ann pote kole pou n wè pou n te ka gon lòt Ayiti, ann pote kole pou n gon chanjman lakay, ann pote kole pou n wè pou n ta ka gen fenomèn sa k ap detwi lakay pou n k ap detwi, k ap rive lakay, on fenomèn blakawout, nan tou lè peyi di moun gen blaka, nan tou lè peyi gen sa k rele elektrisite, e alòske nou menm nou pa gen elektrisite lakay. Hein? Tout peyi gen sa k rele, nan Karayib la m kwè se nou ki pa gen. Nan Karayib la m kwè se nou ki pa gen sa k rele elektrisite. Alòske tout peyi nan Karayib la gen elektrisite, ann travay pou nou gen elektrisite, pou nou wè si n te pou tout moun, pou nan gen kote ki gon mwa ki pa gen elektrisite, pa konn sa rele kouran. Hein? Ann travay pou nou retire peyi a nan fènwa. Ann travay pou nou retire peyi a. Ann travay pou n retire peyi a nan fènwa, nan fènwa sa a pase si n pa travay pou n retire Ayiti kote l ye a, kiyès k ap vin retire l pou nou? Ann fon sèl feso dè Moïse Jean Charles ki se sof dènye zèl grenn 4 nou ka jwe sou li ki p ap desevwa w, ki p ap fè w wont pase nou wè travay li deja 10 an pa 10 jou, 10 an pa 10 mwa nèg la ap goumen tight e l nan pouvwa ou wè sa l te pase te majistra Milo. Se sof nèg ki pase nan majistra Milo, te gen te gon pwojè nan menl kòb la retounen nan trezò piblik, pa gen moun ankò. Ann pran, ann fè konsyans menm si n pa di. Wap, nou wè tout nèg ki pi sòt yo dirije peyi a pi byen ke entèlektyèl yo. Ki entèle nou wè nèg ki di nèg ki save. Ok, Jovenel Moïse nou di konn li, gad sa l fè a peyi a. Dimas Estimé, gad sa Dimas Estimé te fè a peyi a. Ann swiv pou n wè. E sa pou nou swiv? Ann swiv pèp la nèg yo te fè a peyi a mesye ann bay Moïse Jean Charles chans li kòm dezyèm zèl 4 lè a gen eleksyon paske nou menm PHTK nou menm lè plis Desalin nou sèmante 7 fwa 17 fwa jiskobou nou pa pral nan eleksyon avèk Jovenel Moïse paske si n al nan eleksyon a Jovenel Moïse se lejitime nou pral lejitime pouvwa Jovenel Moïse la yon peyi mesye 10 ans. Se menm jan m pa konnen mwen m swiv jounal afrik plis m gon komin map swiv ke m gen anpil moun anpil ginen sitou gine konakri kap swiv mwen sou paj ann pale antre nou yo repwoche alpha gonde ki se prezidan konakri 10 an yo di nan 10 an gen anpil bagay ou ka fè wi nan 10 an gen anpil bagay 10 an phtk fè o pouvwa ayiti pa t sipoze la ayiti ta sipoze sou yon ray de devlopman sekirite stab. Ta sipoze gen lekòl, enfrastrikti wout k ap fèt, lopital k ap kreye, travay k ap kreye, lòt moun sot lòt kote vin envesti lakay, ta sipoze gen touris k ap antre lakay. Bon nou pa genyen. Ta sipoze gen tout sa yo k ap kreye. Pa gen anyen, pa gen anyen k fèt e ou bezwen 15 an nèg la di eleksyon, si gon eleksyon k fèt yo p ap janm ka pran pouvwa nan men. Se la diktati mi Jovenel Moïse menm di w manti. Men jou lajenès ay jou jèn nan reveye l, monchè w ap bay talon kanmenm jan w vle a. Jan w vle a, m salye tout moun ki anba live la, tout ti mesye m chili m yo, rapè Waly, m salye w, Solo nan dezè a m salye w. Sejou m sa kote w ye a bon travay bon kouraj kenbe kenbe fèm lakay ap bon ou menm ki yon kote ki Bagay yo pa bon pou ou, pou moun ki Chili ki bezwen tounen lakay, pa tounen lakay, lakay pa bon, si pa dous lakay pi dous. E bagay yo poko bon, jan w konsevwa l la. Lè bagay yo bon, m ap di w kilè pou mwen menm pèsonèlman, w ap toujou jwenn mwen chak dimanch sou paj Ann Pale Antre Nou, sou paj Lopez Richardson, paske jodi a nou pa ka la, a pase abòne, abòne, abòne a chanèl nou, a chanèl YouTube nou, nou sou Instagram, pase. Pase abòne avè nou, ban nou yon like, ban nou yon kòmantè, l ap itil nou, achte di zanmi w al pase al abòne avèk paj Ann Pale Antre Nou. Yes. N ap avanse pou nou di ke nou pral fini, nou p ap ret anpil, nou pa nou gentan pase prè de inè de tan. Nou te gen pou n fè inè tan 30 minit, nou gentan pase inè de tan. Nou gentan pase plis de inè de tan, nou te gen pou n pase 30 minit, m di nou mesye. Moïse Jean Charles nou di li pa konn li, li pa, li se sòt, li se enbesil. Nan kominikasyon, si w pa t gen chans pase kominikasyon, pase lekòl kominikasyon, mwen m gen chans pase lekòl, m te pase lekòl kominikasyon. Metye jounalis se pa yon bagay m pran, m ap pran daso moun sou li, m t al lekòl depi 2011 m tèmine. Mesaj lan yo diw pou fè mesaj la pase, li pi bon si w fè mesaj la pase nan lang manman matènèl ou nan, si moun nan pa ka tande w. Imajine w si m t ap vin ap pale fransè, m vin pale anglè, m vin pale, èske kominote ap tande Moïse Jean Charles? Non. Se l'une des raisons ke ki te fè Mirlande Manigat te pèdi eleksyon an anfas Michel Martelly. Michel Martelly pran lang kreyòl la, l pale avè l, li di men ni. Etan poutan manti l t ap bay. Humm. Tou lè peyi di mond pale avèk pitit nasyon an nan lang manman yo, nan lang papa yo. Èske yo sòt pou sa? Men kon se Moïse Jean Charles ki adrese yon popilasyon an kreyòl, nou di l sòt, nou di l pa konn li. Men poukisa? Men pa konn li lan li fè valwa tèt li pase yon pakèt nèg ki konn li, pase yon pakèt nèg ki san kolonn vètebral. Li fè valè tèt li. Jounen jodi a li enkontounab sou le teren pa gon nèg ki nèg ki ka ankò ka di ka konteste Moïse Jean Charles sou beton an. Pa gon moun ka konteste l non. Konteste l nan ki pa gon nèg ka konteste Moïse Jean Charles jiskobou. Kiyès ki pi popilè pase l paske li respekte tèt li. Nou pitit Desalin nou respekte tèt nou, nou pa fè nenpòt ki, nou wè peyi dabò. Sosyalis yo wè peyi dabò. Se soufrans pèp la dabò. Men nou menm nou pa wè soufrans pèp la. Nou wè pòch nou, pòs ministeryèl nou pral genyen, kabinè nou pral genyen, lajan nou pral fè. Men nou pa wè lò. Sou Privè, yo rele Moïse Jean Charles yo ba l 3 3 pòs ministeryèl wi sou Privè. Ou pa konn sa m di 3 pòs ministeryèl. Li di l pa dakò pou l fè l. Li pa ka rezime tèt li ak yon pòs ministeryèl, minis lan ka tonbe. Kot ima, kote onètete m lan? M pèdi kredibilite m pou yon pòs ministeryèl. Menm jan, m t ap tande Moïse Jean Charles nan Valery Numa k te di, Pito li fè yon bagay, li gen yon pòt de sòti ke l fè yon bagay li pa gen pòt de sòti. Li te di, olye l al goumen pou l pran yon pòt ministeryèl, tout moun ap di, a Moïse monchè, ou vin goumen la pou yon ti pòs ministeryèl ou vin pèdi. Si l fè yon koudeta, y a di, a monchè, nèg la fè yon bèl koudeta, l ta vin prezidan se pou l sove peyi a. Ou wè wè nyans lan. Ou pito pèdi kredibilite w pou yon pòs ministeryèl, pou yon pòs Pou yon pòs direktè jeneral, sesi sela. Sa yo pa anyen, sa yo peyi an nou wè peyi nou anvan tou. An nou wè peyi nou anvan tou. La jenès, ann pa kite nèg sa yo kraze peyi a. Ann pa kite nèg sa yo fin detwi nou. Ann pa kite nèg sa yo fin detwi rèv nou. M konnen nou gon rèv, nou te kite Ayiti pou yon rèv byen detèmine. Pou objektif byen detèmine nou te kite peyi Dayiti. Ann pa kite nèg sa yo detwi rèv nou. Ann pa kite yo detwi rèv nou an. Rèv nou te reve a, sa w te reve pou Ayiti a. Ann pa kite nèg phtk yo detwi rèv sa a. Ann toujou, ann kenbe rèv la, pandansetan n ap apiye nou sou Moyiz Janchal pou n ka rèv sa a pou l ka konkretize. Zèl grenn zèl kat ki rete pou Ayiti. Dènye chans Ayiti, ann pa kite dènye chans sa ale, ann pran dènye okazyon sa. Se yon dènye okazyon Ayiti. Si n rate dènye okazyon sa, Ayiti katchav, Ayiti nou pa konnen jiskilè Ayiti ap ret sot kote. M pa di sou gouvènman Moïse lan sa pral pi bon, sa pral pi woz. M pa di ke M pa di ke bagay yo pral vin pi bèl. M pa di ke bagay yo pral vin pi bon. M pa di ke se bèl, bagay yo pral vin pi bèl. Men, m garanti w ke sou Moïse Jean Charles, nou gen anpil bagay ki p ap gen. Afè koripsyon, m ka di yo, m ka pran angajman afè pou apou se lè 100 jou, Moïse Jean Charles pa santi gon vwa ki soufle, on vwa de devlopman k ap soufle sou peyi Dayiti, monchè, l ap fò fè difisil menm. M konnen li pa pral li pa pral fasil pou pitit Desalin rive o pouvwa. M konnen pral gen anpil peyi peyi de goch, peyi de nò yo pa pral vle ke li rive, men m konnen gen ak koperasyon sid-sid n ap rive. Koperasyon sid-sid li itil, ou ban mwen, m ba ou, men koperasyon nò a, sa w itil menm? Mwen m t ap gade sou nèt la, ak paspò ayisyen ou gen 40 peyi ou ka vizite, ak paspò ayisyen, ou ka vizite 40 peyi, men ki peyi yo ye? Pa gon gran peyi nò ou ka vizite avèk paspò ayisyen an san viza non, m pa wè l. Alòske yo menm yo ka vin lakay ou san viza, fò sa sispann. Se ban m ma ba w, an politik pa gen fè m kado, se ban m ma ba w, ou ban mwen m ba w sa an retou. Men nou menm, pitit Desalin, n ap travay jiskobou, nou p ap vann konsyans nou pou degouden, nou p ap vann konsyans nou pou pouvwa, menm si sa y ap di, y ap di nou lidè nou pa konnen, ann kenbe fèm, ann reveye nou lajenès, ann kenbe fèm, ann pa dekouraje, ann kenbe flanbo mobilizasyon an, ann pa dekouraje, n ap, menm jan w wè lidè nou ki se Moïse Jean Charles. L ap fè travay la yon bò, nou menm tou nan ti katye kote w ye, ann fè, ann kòmanse fè ti ka, ti selil, ann kòmanse fè ti selil dòganizasyon pou n fè travay la pi byen. Ti selil dòganizasyon, kòmanse fè ti selil de gwoup de 15, de gwoup de 20, de gwoup de 10, ann detanzantan fè yon ti reyinyon, w ap fè mobilizasyon, di gade, gade, ann nou sèl dè zèl gen 4 ki rete wi ki se rele Moyiz Janchal, ann fè l. Lè w fè ti mobiliz, lè w fè ti selil de gwoup sa yo, travay la rive pi vit nan seksyon kominal la, di gade gon grenn dènye zen grenn 4 ki rete, ou menm ki pitit Desalin, ann fè travay la pa fasil non men ann travay o jou le jou le jou, fwi travay la w ap vin wè lè fwi travay la menm si w pa jwenn li, se Ayiti k ap devlope, se Ayiti k ap bèl, sa bouke fè m mal lè y ap pale Ayiti mal a lechèl entènasyonal. Humm lè lapli tonbe gade eta matisan lè lapli tonbe gade eta moun site solèy gade eta bèlè gade eta kafou gade eta palè nas devan palè nasyonal lè lapli tonbe yon peyi pa ka viv konsa humm yon pèp pa ka viv nan mandyansite konsa yon pèp pa ka viv nan malpwoprete konsa li lè li tan pou nou reveye nou li lè li tan pou nou di hey halte la. Li lè li tan pou yon jenès kap deprave, gad kijan jenès nou ap deprave, jèn nou yo koulè oblije al fè pwostitiye, oblije ap al fè makrèl, pou makrèl pou yo ka gen kòb, hein, jiskaske pou nèg avili yo, mete yo sou rezo sosyo, afiche yo. Li lè li tan pou bagay sa yo, pou nou jwenn yon lidè kap panse pou Ayiti, yon nèg ki di ke l renmen Ayiti vre, tout bon vre. Pi gwo pwoblèm jenn nou gen an Ayiti nou pa gen yon moun ki pou panse vre pou Ayiti, yon moun ki di, yon nèg ki di ke Ayiti vre m pran ki se Ayiti l wè, se pa pòch li l wè. Gen nèg ki, gen nèg k ap di wi Ayiti se si, Ayiti se la, non se pòch li l wè, pandan l jwenn yon pòs ministeryèl, li pa wè Ayiti ankò brother. Li pa wè, li pa wè, li pa wè. Li pa wè, li pa wè sa k Ayiti a menn. Lè lapli tonbe, lè lapli tonbe pa gen okenn kote w prale, pa gen wout. Roger zanmi pa m, m salye w. Anpil respè pou ou, anpil love. Ke Bondye beni w kote w ye a menn, n ap fè travay la, fè travay la fason chak grenn kote ou ka fè l pase Ayiti nou lè konsa n ap tounen lakay m konnen w pa m konnen w lwen yon lè konsa w ap tounen lakay lakay a bon lè m konnen rèv ou genyen pou komin kote w soti a si w se nèg Okay ou ye rèv ou genyen pou komin Okay la pou kote w soti Okay la yon lè l ap konkretize brother ou p ap vin pè yon lè w p ap pè pou rantre nan peyi w man n ap travay pou sa lè n ap Pou nou wè lè lapli tonbe site solèy men m konn anvi kriye se sèl kote ou pa kite lè lapli tonbe ba ou brother site solèy men gade eta moun kap viv pele nan ki kondisyon nan kay moun ap viv m ta gade babekyou kap monte de seri de kay de moun ap viv se pa kondisyon sa pou moun ap viv alòske lè pouvwa te pran pouvwa li te di pou l vin amelyore kondisyon vi nou epoutan nan malsite sa yo nap viv pa gon moun ki di anyen pou nou. Men nèg yo pito ap fè bè yo moute pasi pala, pa gen moun ki panse pou nèg yo ap panse pou pòch. Nou gon sèl grenn zèl 4, yon grenn sèl grenn 4 nou, ann jwe zèl grenn 4 la. Mwen m di w sèl grenn las. Mwen menm pèsonèlman, si grenn zèl 4 las sa, nou ann kenbe l nan men nou, n ap nou pa rive a lè grenn las grenn 4 sa. Ayiti pa pran ray, m pa di Ayiti pwal woz menm jan avèk devlope nan, Ayiti ap pran ray, Ayiti ap sou ray pou lè lòt sa kap vini an pou l kontinye travay la. Monchè Ayiti pap gen delivre pou Ayiti men, pap gen delivrans pou Ayiti. M pa, pap gen delivrans pou Ayiti. Ayiti, Ayiti son sòt pwoblèm Ayiti gen la menn. Ayiti gon pwoblèm de leadership kap kale menn. Nou gen, ou pa ka ede, Ayiti gon pwoblèm sipò, man. Ou pa vle sipòte m, si w sipòte m, sa vle di ou pa, oh, si m sipòte entènèt la, l ap vin sipèsta. Non, si w sipòte m, ou sipòte Ayiti. Si w sipòte pwojè m, ou sipòte pwojè XYZ. Pandansetan tout batay ou wè nèg, menm nan opozisyon an, ou wè k ap, ki sanble ak Moïse Jean Charles k ap derasanble a, k ap fè divèsyon, tankou Bossé k ap fè divèsyon, lòt nèg k ap fè divèsyon, k ap di, k ap fè tweet, k ap di Moïse Jean Charles se dirèkteman se konpay politik Jovenel Moïse. Poukisa? Pou denigre l. Tankou ta kote di mesye ann bay Moïse Jean Charles. Poukisa nou pa di ann bay Moïse Jean Charles lidè opozisyon an pou tou? Poukisa nou pa di sa? Lè Moïse Jean Charles pale pou l pa pale nan non l. Di lè Moïse Jean Charles pale fò l pale se de lidè opozisyon. Sa nou pa vle. Mesye banm di w, se li ki lidè opozisyon Ayiti. Se Moïse Jean Charles ki lidè a. Si y ap pran reprezantan lè lidè a pou moun, se pran sof referans ou pa se Moïse Jean Charles wi. Se li, nou pa lidè mesye. Nou se yon pakèt machann mesye. Mwen m di nou sa, nou se yon pakèt machann. Se sa k fè Jovenel Moïse pa tonbe, nou se yon pakèt machann. Lè pou Moïse, lè pou Jovenel Moïse te vin tonbe mesye nou t al vann pouvwa, nou t al vann konsyans nou. Nou t al vann, se yon pakèt konsyans nou, nou t al vann konsyans nou. Nou t al vann nou pou yon pakèt ministè, m konnen gen yon pakèt nan nou ki te gen ministè, nou t al vann konsyans nou pou ministè, pou pòs direksyon jeneral. Men si nèg la pa aksepte vann konsyans li, li wè peyi anvan, men koulye a mesye, kisa l pral siyen avè nou an? Nan ki akò l pral siyen avè nou an? Lè l siyen nou, ki akò l pral siyen avè nou? Bon nou bezwen l siyen akò nou pa ka ba l kote pou l pase, nou pa ka sipòte l, kòman l bezwen l siyen akò ban nou? Bon ok, bon nou konnen se lidè, bon ok, banm di nou yon bagay, bon nou konnen li menm li se lidè, l ap travay pou l ap travay pou phtk epi n ap mande pou l vin siyen avè nou. Ay mesye, an bay jwèt timoun piti n ap fè menm. Kòm m la anpil, lè 30 minit lan pral resi rive, m rete 5 minit, wi m rete 5 minit pou lè m rive pou m ale. M di, m toujou di nou sa mwen menm. M p ap fè anpil tan nan peyi etranje. M p ap fè anpil tan. M ap tounen Ayiti kòm antreprenè. Jan m toujou di l anvan an, m ap tounen Ayiti kòm antreprenè e lè m tounen Ayiti, m ap tounen kòm yon direktè medya. Paske rèv mwen se m fè yon estasyon radyo nan yon komin kote m soti. Pou m gen yon stasyon radyo, men se pou sa pou m tounen Ayiti. Lò sa chak grenn Ayisyen m vle pou di m ap tounen Ayiti antank antreprenè. Pou Ayiti, se sa, m ap tounen Ayiti antank antreprenè. Se sa pou di, m ap tounen an Ayiti antank antreprenè. M p ap tounen Ayiti pou m vin al pase mizè pou m al sou kont manman ankò non. Se lè peyi m pral bon, peyi m ap sou la, lè sa m ap gen bon, ap gen sekirite, m ap ka. Nou se sèl peyi nan Karayib la, depi l fè sizè tout moun kouche wi. Depi l fè sizè Ayiti pa egziste ankò non. Sizè de laprèmidi Ayiti pa egziste ankò. Sizè de laprèmidi Ayiti pa egziste ankò. Poukisa yon peyi sizè de laprèmidi gwo lajounen? Hein, tout peyi nan mond lan, si peyi a bezwen ap fonksyone 24 sou 24, peyi a bezwen fè 24 sou 24, paske gen moun ki gen travay k ap fonksyone travay maten, 3, 3 toulno, maten, midi, aprè midi, maten, midi e swa. Peyi Dayiti fonksyone sof man, sof maten, li pa ka fonksyone aprè midi non. Li pa ka fonksyone aprè midi, si depi l fè 6 è tout moun an, tout, tout moun ap kouri ap chache, hey, hey, bon ki, an Ayiti depi w soti, ou antre tout moun se gwo, yo fè kout beni swa Letènèl. Yo fè beni swa Letènèl. Kot peyi, peyi a pa ka ret konsa. Peyi Dayiti pa ka ret konsa, nou menm lajenès fò n reveye nou. Lajenès ann reveye nou kou n ap dòmi. Pa dòmi, sispann reveye nou, ann pran desten an men, di zèl grenn kaka ann jwe l. Zèl grenn las ann jwe l, sèl dènye zèl grenn las nou genyen ann jwe l. Ann jwe dènye zèl grenn las nou pou nou di ke ak Moïse Jean Charles ann pran chans, nou pa nan pran chans non. Nou pa nan aksepte ak Moïse Jean Charles ann ala ann avanse Ayiti ap avanse. Ak pitit Desalin ak ide desalinyèn nan n ap avanse. Ak ide nou wè sa l fè li an idewoloji an nou pase nan idewoloji. Ann wè sa. E sof nèg ki pase dizan la. Moïse Jean Charles jwenn kote nan politik pou l te fè kòb. Ki nèg ann Ayiti ta jwenn ki kanpe ding ding nan opozisyon konsa ann Ayiti pou pouvwa pa tcheko w. Pouvwa ap gentan tcheko w. Ban m bon ti, ban m, ban m bon rafrechi, ban m rafrechi gòj la. Kiyès ki t ap fè dizan king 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 se kining king king kining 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 king king kining king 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 nan dèyè yon pouvwa pou pouvwa pa gentan tcheko w pou l ba w lajan. Di m kiyès non. Humm di m kiyès. Ou ka di m kiyès. Di m ki moun pou pouvwa pa tcheko w. Pouvwa ap gentan tcheko w. Pa tcheke. Pouvwa ap tcheko w rapid vit voye moun rapid vit. Rapid vit kite an voye moun sou do pye w. Nèg la pa chwazi vann konsyans li mesye. Menm jan avè nou. Li lè li tan pou nèg yo sispann. Ke m prale, m pap ka rete, tout choz se gon kote l kòmanse fò l fini. M ap kase randevou avè nou pou dimanch pwochen. E pase al abòne avèk chanèl YouTube nou an, w ap wè Ann Pale Antre Nou. Nou sou Instagram Ann Pale, nou sou YouTube, nou sou Facebook se paj la rele Ann Pale Antre Nou. Al abòne, pase abòne, abòne, w ap toujou ka jwenn nou chak dimanch sou paj la. Se te zanmi w Lopez Richardson. Toujou de menm, toujou di sa. Siksè pa se li pap vin jwenn ou. Reyisit pap vin jwenn ou. Se mache al chache konn kot reyisit la ye. Al chache konn kot reyisit la ye pou jwenn li. Met sa nan tèt ou, reyisit pap vin jwenn ou. Bgy reyisit pap vin jwenn se mache m al kontre l pou m kenbe reyisit mwen, pou m reyisi, pou m bezwen sa m ap fè a. Pa okipe kenn lidè pastè, pa okipe kenn pastè k ap vin di w chita la Bondye ap vin fè w reyisi. Non. Bondye ap, Bondye, si w al jwenn li, Bondye ap ede w. Bondye ap ede w. Si w pa al, si w pa al chache reyisit lan, Bondye pap ka ede w. Men si w al mache, Bondye ap ede w reyisit ou. Reyisit ou pa nan men pèseswa moun li ye. Li pa nan men manman w, li pa nan men papa w, li pa nan men kenn moun. Reyisit ou nan men w. Li nan de pla men w. Reyisit ou nan de pla men w. Se travay pou reyisi. M pa konnen, y ap tann yon bagay nan tan w, m ap tann reyisi. Bonè w nan men w. E menm jan bonè Ayiti nan men chak grenn Ayisyen. Reyisit Ayiti nan men chak grenn Ayisyen. Endistenktman. M toujou fini pou m ba w ti konsèy sa m ap di w k ap viv Ayiti. Pa soti san bezwen, lè w soti lave men w, kowonaviris lan bèl e byen egziste. Pa bay moun lamen, si w bay lamen kouri lave men w, pa fwote, pa met men w nan zye w, pa met men w nan bouch ou san bezwen lè w ap soti mete mas. Tande sa, otorite sanitè peyi nou an, se yo, menm si nou pa fè yo konfyans se yo nou genyen. M toujou di l sa byen fè m mal, kowonaviris la se nan bouch yon mantè ou te aprann tande l ke kowonaviris egziste an Ayiti, se sa k fè w pa kwè. Pa al nan car wash, aa kowonaviris pa egziste, kowonaviris egziste. Pran anpil prekosyon, lakay pa gen sant sante pou si w pran kowonaviris lan, yo pap ka swanye w, se pou fanmi w kap pèdi, se ou kap pèdi rèv ou, ou pap ka konkretize bèl rèv ou genyen ni pou manman w, ni pou papa w, ni pou peyi w la. Enben, m kase randevou avè w pou dimanch pwochen ou samdi pwochen. Dimanch pwochen ou samdi pwochen pou yon lòt emisyon ki te zanmi w Lopez Richardson sou paj sa e wap jwenn mwen sou YouTube, Instagram e Facebook. Abòne, m kase randevou avè w bon dimanch pwochen. Ke Bondye beni w kenbe la reyisit ou li nan men w al chache l.